Salut tout le monde, good morning America, bonjour Haïti, bonjour le monde. Jean Sony Zulerion dit, votre serviteur Sony Belle en Forme, à travers le monde entier pour BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne. Télé pa m, télé pa nou, télé pa ou, télé pa nou tout. On radyo pa nou, radyo pa ou, radyo pa nou tout, nou ladann la jodi a la. Ansanm avèk tout zanmi kamarad atravè le monde entier. Nou pral fè yon bon moman ansanm avèk nou. Jeff Blanc, chef de bord. E Didier Juan, assistant chef de bord. E envite ke nou pral genyen maten an la, se Jules Gladimir, e ki yon jèn ki sòti nan lakou lakay peyi Dayiti, ki konn peyi a trè byen nan lakou lakay, li konn mès, li konn koutim peyi Dayiti a. Se misye se yon aktè epi komedyen an menm tan. Misye genyen plis ke 7 an de karyè nan afè komedi, aktè, misye se yon nèg ki ak anpil. Li gen anpil lòt konfrè ki toujou avèk li nan des activités socio-culturelles. Epi misye tou genyen anpil wout ke l konnen nan vi li ke mwen menm m pa konnen yo. Misye vwayaje anpil atravè le monde entier, misye fè le monde entier, misye konn pwent mond lan. Misye pral esplike nou tout sa yo la jodi a la, nan un peu de temps ansanm avèk nou. Men nou konnen ke sa k ap fè aktyalite a avèk atravè le monde entier pou nou les Haïtiens, se afè de kanal la, kanal la, kanal la, kanal la. Men Ayiti an jeneral, se yon peyi de sansasyon ke l ye. Se yon peyi de mouvman kiltirèl nou, se konsa nou trete yo. Mouvman ekonomik nou, se konsa nou trete yo. Mouvman sosyal nou, se konsa nou trete l. Mouvman gastwonomi nou, menm mouvman seksyalite nou, se konsa nou trete l ann Ayiti. Nou fè bwi, nou fè pawòl anpil, nou fè eskonbrit piblik avè li. Pou m pa rive nan menm bagay la, nan kle a, politikman palan, nou toujou ap fè bwi atravè lemond antye kote nou pase. Men kiltirèlman palan, lè nou rive yon kote, foutbolistikman palan, lè nou rive yon kote, nou fè enpak. Gastwonomi tou fè enpak seryezman. Se mwen menm avèk Jeff Blanc, epi Ron, DJ Ron, ki pral jere show sa maten an. Paske m konnen ke anpil zanmi ta toujou renmen antre an kontak avèk nou pa bò isi a la. M kwè ke se nòmal, e ou menm ki fèk branche, rele lòt zanmi w, di yo konekte avèk nou, paske ou pral pase yon trè bon moman. Sitou mwen, BPX TV Réseau, ki l'espoir de la culture haïtienne ansanm avèk nou, Jeff Blanc avèk nou la a, epi DJ One, pou Télé Pa m, nou tout ansanm, nou pral fè yon sèl feso ansanm maten an. Jeff, pitit gason mwen, men mwen, a telefòn pa kòmanse, pa kòmanse vin rele anmwe la. Ti mesye pito fèmen telefòn paske m pap asepte telefòn ap vin pale anpil nan zòrèy mwen la. Hein, w ap fèmen paw la Jude? W ap fèmen paw la Ron? E ou Jeff w ap fèmen telefòn ou an? Non men, Jeff, kòman sa ye? Ou pral nan kanal la avè m la maten an? Ann al benyen nan kanal la non. Bonjou Sony. Bonjou Enjoy, enjoy. Enjoy, enjoy. Depi w tag, I mean, tagline ou an, depi w poko wè Sony. Non, m poko lage l, enjoy la, m poko bèl anfòm. Poko bèl anfòm. Ouais, ben, ok. Bonjou. Non, men m t ap tann ou fin lage anvan, m te bay enjoy la. Sa w panse? Ann lage l anvan. Kòman w ye, brother? E bonjou Enjoy, bonjou Sony bèl anfòm, bonjou Juan, bonjou Jimmy, e bonjou tout telespektatè, oditè, e ki ap tande nou, ki ap gade nou patou nan mond lan. E, you know, se toujou, li pa fasil non pou leve bonè, tankou moun k ap edite tankou nou, ki ap toujou ap travay 24/7, li pa fasil pou nou leve, pou nou pote bon jan divètisman, enfòmasyon pou yo, but nou fè l kanmenm, paske nou konn se randevou sa ke nou gen avèk piblik la, fò nou respekte li. Mèsi paske ou deja branche, mèsi paske w ap gade nou. Nou kontan ke w la, nou kontan ke tout moun la, e nou kontan ke Sony Bèl Anfòm avèk nou la, nou pral pale kanal, nou pral pale peyi, nou pral pale de nostalji ke nou genyen de peyi sa. E, si l posib tou, gen de moun n ap pran liy la pou pale de eksperyans ou pa, e anpil koze pral pale avèk respè, e prensip, e deyontoloji, e sa yo la non. Ok? N ap kominike nimewo a toutalè pou sa. E, ankò yon fwa, mèsi chak moun ki branche. Deja pataje, di youn lòt ke One Show in the Morning la, nou la sou BBX TV Réseau, nou la sou Télé Variété Chaîne 30, nou la sou Télé Pam, nou la sou tout lòt paj ki cross post, ki pataje e show sa ak nou la. E Sony, kòman weekend ou te ye? Weekend mwen pa t ni pi byen ni pi mal. M te la, m dòmi, m leve, m fatige, m kouri monte, m kouri desann. Kote m t ale pi? M t ale nan Vandredi swa, m pa t sòti. Vandredi swa, m te rete lakay mwen, m t ap fè des activités personnelles. M te gen bagay pou m te prepare, pou m te ranje. Paske tout semèn nan, m te gen lòt bagay m t ap fè. M pa t janm kapab gen tan posiblite m te fè yo, m te fè yo. Vandredi swa, kanmenm, paske m pa t rete nan estidyo a vandredi swa, m te retounen lakay mwen, ale travay lakay mwen de preferans, paske m gen lòt aktivite ke pou m te fè, sitou o nivo de paperwork, m te gen pou m fè, m t ap prepare de twa aktivite, m t ap fè yo. Se sa k fè m pa t tèlman prezan nan klèb e vandredi swa. Men samdi, men vandredi aprèmidi, e ti mesye Mickey yo te voye envite mwen, Yannick t ap fete anivèsè li, te voye envite mwen nan anivèsè sa ki t ap fete nan De Kaz, e ki nan 125 lan, ansyen Moka Kafe. M te prezan avèk yo. Djin ankò vin rele m nan samdi maten. Li di m, Bèl la, ki pwogram ou jodi a? M di, a, e ti mesye yo ap fete anivèsè Yannick, ou konnen e pitit gason mwen, e fò m al wè yo. Ou konn papa yo e zanmi m, fò m al gade kòman yo ye. Yo t ap fete anivèsè yo. M t al gade kòman, e efektivman lè m parèt, nèg sa yo ban m yon akèy chaleureux anndan. Pou yo di m, Sony, Sony, ou lage nou. M di, non, m pa lage nou, pitit mwen yo, se pa m nou ye. M fè yon bon moman avèk yo. M te vin kite lòt bò a, li te zòn 1 è edmi di maten, paske fèt la te reyèlman ponmen, ponmen, lè m di ponmen an. Anpil zanmi yo twouve yo. Nou konnen ke gen anpil zanmi ki soti ann Ayiti ki vin ankò pa bò isit. Donk, m pa bezwen di nou, tout ti zanmi ki te lekòl avèk yo ann Ayiti, tout retwouve yo. E Annie te byen fete, li te kontan tou. Ou konnen, pitit mwen, m p ap ba w manti, te toujou dezòd. E yo tout te ansanm avèk mwen, toulè twa pitit yo, toulè twa pitit mwen yo te avèk mwen. Donk, papa pa t la, manman pa t la. Pa t gen afè ni manman ni papa. E pa t gen ni Michel Martelly, ni Sophia Martelly ki te nan fèt la. Se timoun yo sèlman ki t ap fete. Pitit fi m te la tou. E nou byen kontan te avèk yo. M byen kontan tou, yo te kontan wè mwen. E lè m vin sou Sandro, e m di Sandro kounye a, se mesye ou, e mesye marye, m di li, li di m Sony pa gen mesye pou ou menm. Monchè, nou pa ka pitit ou pou nou nan mesye. M di non, m t ap trip avèk yo. Se te youn nan pi bèl fraz ke m te fè avèk li, kwoke m, li kwoke m, li kontan difèt ke te wè prezans mwen ansanm avèk yo. Sa se youn, apre la, m te kite la ankò, m ale nan Zenglen, Zenglen ki t ap jwe nan e DJ, nou kapab di nou deja, nou gen anpil lounge ki evolye nan kominote a, e byen kontan ke mwen menm te nan lounge ansanm avèk nou nan 163, nou konnen ke deja ke gen de klèb m pa ka rate yo, sitou lè y ap fè evènman kiltirèl pou m pa avèk yo. Zenglen t ap byen mate, byen fete ansanm avèk nou, m t al mate avèk Zenglen, e m kwè ke deja, Big, ti Big la te byen kontan prezans mwen, ansanm avèk li di ke m lage l. Non, m pa lage w Big, m pa lage w menm, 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 m pa ka fè yon bagay konsa, menm avèk nou mesye, men pa bliye ke se dènye tan, se mwen menm ki edite, ki reyalize tout show m yo, m pa gen tan, ti mesye, m pa gen tan, fò nou konprann mwen, si nou wè m pa sèlman sòti menm jan ankò souvan, se paske m vin ka, m t ale, m t al pran yon klas pou afè editing, e m poko fini, men kanmenm, m oblije konsakre m a lekòl la pou m pran li. Epi m gen pwofesè m Ron tou k ap ban mwen avèk pwofesè m Jeff Blanc k ap travay avèk mwen, nèg sa yo ede m anpil. Bon, donk, yo wè mizè ke n ap pase pou n jwenn de, akoz de aktivite entènèt ki vin genyen kounye a, de YouTube, Facebook, li trè difisil pou jwenn de moun ki pou travay avè w nan afè televizyon. E gen anpil mèt televizyon k ap plenyen pou menm bagay sa, paske ti mesye yo pa tèlman vle travay a moun ankò, yo vle travay a tèt yo. E ki è trè movè. Se pa di m pa di w nèg pa fè aktivite pa w pou kont ou. Men ou ka kòpore, apa Ron kòpere avèk Sony Bèl Anfòm, Jeff kòpore avè m, kòpore avèk yo tou. Lè yo bezwen m nan show a la, apa mwen m oblije kite afè pa m vin jwenn yo. Men ey, m p ap ban nou manti. Nou p ap ka fè l konsa. Pèp la p ap kapab viv san menm enfòmasyon de tèt li ankò. Li k ap bay tèt li enfòmasyon. Fò nou ka kite ke nou pran lòt enfòmasyon pou nou evolye. M ka konprann ke tout moun vle evolye. Aktyèlman, si w moun pa jounalis, aktyèlman, li pa sou moun. Ak kisa? Ak telefòn li. Nou tout se jounalis. Tout moun jounalis ak telefòn yo a, paske yo kapab fè nouvèl, yo kapab bay nenpòt moun yon bagay, konsa tou yo kapab fabrike nouvèl tou yo bay, paske gen anpil nèg ki fè ti kòb yo ladan li. Il faut dire, il faut le dire kanmenm, gen moun ki jwenn mwayen de viv ladan li, gen moun ki fè tout aktivite yo, ou pa ka anpeche moun nan pa evolye, sitou nan jan aktivite sa yo. Sitou nou menm ankò k ap viv nan peyi Dayiti ki gen anpil pwoblèm, anpil lòt kote k ap viv tou, e avèk enfòmasyon, tout bagay fasil kounye a. Dan kèlke segonn, kèlke winiyèm de segonn ou enfòme de tout sa k ap pase nan mond lan, sitou o nivo de entènèt. Si yon moun pa konnen sa k rele teknoloji a, ou se yon iletre, ou se yon moun ki sòt, ou se yon moun ki enbesil, ou se yon moun ki pa konn anyen nan mond lan menm. Paske fò w gen yon ti aksè avèk la teknoloji, avèk lentènèt, pou w kapab di kanmenm ke ou available de kwa, ou available pou gerizon, ou nan patisipasyon nan kwa, ou patisipasyon nan tout bagay. Se ke, men kèlkeswa sa k ap fèt aktyèlman, se de la teknoloji ki aplike pou li, e se de l'internet, des internautes très influents ces jours-ci, à travers le monde entier, ke w vle l, ke w pa vle li, au niveau de communication, si w pa nan nivo d'entènèt, ou fè zewo, ou pa menm ladann tou. Sa di ke lontan mwen, m se youn nan major jèn ki te leve nan peyi Dayiti lè lèzane 79, m kòmanse nan radyo ak televizyon. M se yon nèg ki renmen fè broadcast live, men m potko nan nivo sa a, ke m vin ye kounye a la. Yon moman m nan lè, nan telefòn m ka nan lè, lemonn ap kominike avè m. Se te nan telefòn nou te konn fè yo, nan radyo Kasik, Radyo Pwogrè Nouvèl pa t konn tèlman fè broadcasting, pa t konn, men Radyo Pwogrè Nouvèl, mwen menm, mwen te konn fè yo seryezman, a lèd de Patrick e de Lancer, e mwen menm, tout lekip an jeneral nan Radyo Kasik, nou te konn fè yo. E lè m te kreye maraton prentan ann Ayiti, e m ap sot Petyonvil, m ap desann Pòtoprens, m te gen anpil bagay ke m fè ann Ayiti, ke m te konn fè yo broadcast live. M te konn ap fè de spektak live ann Ayiti. M konn kreye de aktivite. Bon, tout moun konnen ke m se youn nan moun ki te konn fè aktivite sa yo. Men aktyèlman, nan mond sosyokiltirèl la, nan mond politik la, nan mond ki emèje kounye a la, se diferan pou nou. Donk, mesye, nou pral fè yon bon ti moman ansanm la maten an la, e kòm chèf de bò, e nou genyen ankò Jeff Blanc, e ki zanmi nou, frè nou, pitit gason mwen, ki avèk mwen, epi ankò ki asiste pa One the one. Only one, One the one. Only one the one, the one. One nan pitit lòt pitit gason m tou, nèg ki peye pou l te vin konnen m, pou l te vin byen avèk mwen nan mond lan. Li vin al chèche konn kote m ye nan radyo Kasik, nan radyo Ginen an Ayiti. Epi maten an la, m avèk Jimmy ki pral pale avèk nou de li menm, de kote l sòti pou l rive la, pa bò isit ansanm avèk nou. Nou te kite l ann Ayiti. Tanto l tande l di li nan yon peyi, tanto l tande l di li nan lòt peyi, jiskaske misye fè mond lan gen kote m poko ale ladan li mwen menm. De tout fason, Jude, nou pral fè yon ti moman la. Mesye chèf de bò, kòman sa ye la ankò? M p ap di enjoy la non kounye a la. Ann kite l pou talè. Ann kite enjoy la toujou pou talè. DJ One, One Show Pam, One, One, One for the only one, One. Bonjou, kòman w ye frè m? Kijan weekend ou te ye, buddy? Jeffrey, kite m salye w, e kite m ranje kas mwen tou, konn sa, ou konprann? Fò n bèl. Nou pa ka pa bèl. E nou salye tout moun k ap gade nou e moun k ap koute nou tou e pa radyo, nou salye tout moun. Kèlkeswa kote w ye, e w ap gade show sa ki se One Show, One Show in the morning avèk nou. Nou gen anpil moun e k ap swiv nou la, nou gen anpil moun k ap gade nou, ke l sou televizyon, ke l sou radyo, moun k ap tande nou. Chanèl 30 Haiti, e Tele Pam USA, nou gen anpil moun tou. Nou gen anpil paj tou, nou pral salye Jeff. E kòrespondan? E pandan m ap pale, Jeff ap poze m kesyon, Jeff e konsa l ye. Jeff e konsa, paske pandan m ap pale. Jeff e konsa l ye, n abitye ak jwe a. N abitye ak jwe a, li pa gen pwoblèm pandan w ap fè yon bagay li menm l ap poze w kesyon oubyen w ap pale, Jeff wi, n ap fè bagay yo, e konsa bagay yo ye. E nou gen yon zanmi, yon konfrè ki avèk nou nan studio a, jodi a nou pral konnen plis de li, e nou pral fè yon ti pale Jeff. E Jeff ou gen moun online? Ou gen moun live? Ok. E jan n di a, nou gen yon konfrè avèk nou, yon zanmi avèk nou nan studio a. Fò n di se yon show ki fèt kote nou gen anpil aktivite. E anndan show sa a, nou gen sante, nou gen politik, nou gen pati HMI la tou. Nou rale djaz yo vin la e pou n sèvi avèk yo. Jimmy, kòman sa ye brother? Bon! Avan n kòmanse, m ap salye w, m ap salye frè m, m ap salye mesye Bèl Anfòm, m ap salye Ayiti, m ap salye pitit mwen yo, medam mwen yo, patnè m yo. Oh! Non, men w pa ka kòmanse yon show pa salye medam yo non. Paske se yo k ap mennen. Medam yo k ap mennen? Se medam yo k ap mennen. Jimmy, ou nan peyi a brother, e welcome, m pa konnen se welcome nan studio a, m ap di nan peyi a non, welcome nan studio a man. Wi, non, monchè, sa fè plezi anpil. Sa fè m plezi paske jodi an m la avè nou, nou k ap fè ti pale. So, se pa yon bagay ke m te espere non. Men, depi w ap travay, gon pakèt bagay ou ka espere fè. So, sa fè m plezi anpil. M kontan jodi an la, m pral pale avè nou de eksperyans ke m fè, de, nou pral aprann mwen tou, m pral aprann nou. Ay, konsa l ye. Jodi a, ann fè yon ti pale. Kiyès ki Jimmy? Paske nou konnen ou gen plizyè wòl wi, men jodi a fè yon ti pale avèk pèp la pou di. Ok, bon non pa m se Jules Gladimy. M fèt Jeremi, yon ti vil pwovens. Menm si m ta di non l, nou p ap konnen l, tèlman l lwen. Di m tande. Ti Foli. Ti foli nan ba. Non, non an fòkè. Ti foli. Depi ou tande l yo ka di tout moun la gen foli. Tout moun la fou. Wi, wi, tout moun la fou. Men tout moun la pa fou non. E apre sa nou pase de nan bouk lan, de nan vil. Apre sa nou vin Pòtoprens. De Pòto, m ka di m ka al Pòtoprens depi lè m gen 7 ou 8 an. 5, ok, ann mete l 6 a 8 an. Nou fè tout klas nou. E Klèsin, m pa konn si w te konn Klèsin. M konn Klèsin, m konn Klèsin, mezanmi. E pa Klèsin, Klèsin pa taba, e pa konsa? Wi, Klèsin pa taba. Wi, Klèsin pa taba. Klèsin pa taba. Sa bon. Nan dèyè do bim nan. Wi. Ya, e la m leve. Ok, e apre sa. Ki sa, apre sa n al Sendomeng, nou kite peyi a. Nèg yo fè nou kite peyi a. Ki ane nou kite Ayiti? Desanm, non, m kite Ayiti, ya, desanm 2020. Desanm 2020, ou kite Ayiti. Ya. E w ap viv Sendomeng? M t ap viv Sendomeng. Ou t ap viv Sendomeng. Wi, kounye a ameriken m ye. Yeah, wi, oh. De Ayisyen, Dominiken, Ameriken. Non, de Ayisyen, Dominiken, Ejipsyen. Non, la, ann fè yon kanpe la kounya. Alò, sot Ayiti kounya la, ann fè yon ti pale kounya la, kòman, kòman, yeah, pale de karyè w, fè yon ti pale de karyè w. Sa k antre w, I mean, I mean, sa k mete w nan sinema, nan mouvman teyat, sinema, e fè videyo online, kòman w te kòmanse, pale ak moun yo, moun ki pa konnen, moun ki jis ap gade w sou TikTok toutan k ap trip, Toutan k ap bay plezi. Yo pa konnen, yo pa konnen ki sa w pase pou rive la. Kote w soti pou rive la jodi a. E pa wout la non, de mouvman sinema. Bon, avan m kòmanse pale de bagay sa, m ap voye yon gwo kout chapo bay Wilmick Fils-Aimé epi Joseph Jean Mardochée ki se JJM, frè m. Sa vle di mesye, nèg k ap travay dèyè yo kontinye travay, lè nèg yo rive bò isi a, bon nan lòt peyi pou yo voye. Will Production, sa se afè pa m. Bon, kòmansman se te JJM. Paske m kwaze a JJM lè m ap fè twazyèm lan lise Ti Plas Kazo a. E JJM fè yon videyo, epi l voye l ban mwen, li di m, Jimmy, men yon videyo m fè, m pral lage l wi. M di, o, JJM, videyo sa tèlman bèl, fò w mete m ladan l. JJM di, m gentan fè l monchè, m pa ka mete w ladan l ankò. M di, enben vin fè yon lòt. Li lage pa l la, li vin fè youn lakay mwen an. Epi men kòmansman. Nou fè l, nou ka gen yon 5 grenn moun ki gade l, men e pa 5 grenn moun nan ki te enpòtan non paske m te wè m renmen l. M pa t konn si m te renmen l non, se pandan m wè JJM fè l lan m vin wè m renmen l. So nou pa t gen, nou pa t gen materyèl. JJM te gen yon telefòn S3, Samsung S3 lè yo t ap mennen, se te li menm ki te kamera nou. Kamera nou pou fè l, se sa. Chak lè n ap sòti lekòl, Nou just al retire rad sou nou, n al fè video. Chak lè n ap fè video, nou kòmanse filme sou telefòn nan, nou wè yon moun ap vini, nou koupe l, nou kache. Epi nou kenbe l nan men nou, pou moun pa anmède nou. Pou moun pa wè ak sa n ap travay. Ya, paske chak jou depi n ap fè video, moun y ap di, oh, ki tenten n ap fè la a? Ay sa yo, èske n pa gen anyen pou n fè? Èske n pa gen fanmi pou n vin kanpe nan yon solèy? Donk, tout sa moun te konn ap di pa t konn enterese nou, paske n te renmen l, paske nou pa t ap fè kòb ladan l. Pa t gon kote pou n te bay li. Nou gon kote nou pa t fè views. Sa vle di se paske n te renmen l. Anpil mizè. Chak lè n ap choute, nou ka choute lon zòn la, nèg yo di nou p ap vin choute la. Al lòt kote, bagay sa yo, nou ka kòmanse choute tou, moun yo tonbe pale anpil. Nou pa choute. Men ou konnen Ayiti, gen de kote prestans, gen de kote n ta anvi choute ke nou kapab choute wi, akoz nou pa gen materyèl, nou oblije pa ka choute. Konprann? Ou, sa e ansyen tan. Ale, sa n ap gade la, travay ou oubyen se, ou nan mitan oubyen kòman? Mwen k nan mitan. Ou k nan mitan? Wi, konfrè k akote a se Kalezo. Ok. Epi JJM lòt bò. Sa e te kandidati nou, nou t ap poze, Kalezo te senatè. M te, monchè, anpil mizè, frè. Wi, ok, ok. Nou pase anpil mizè. E nou pa t janm kontinye, nou pa t janm fini a travay nou, nou te toujou kwè lan tèt nou. De telefòn, nou pase, nou te vin fè yon fim ki te rele Lanmou Kache a telefòn nan. Nou fè premye pwojeksyon lan lise Ti Plas Kazò, nou te ka fè yon 1000 dola ayisyen. Nan epòk sa a, 1000 dola ayisyen pou nou, se te yon gwo bagay. Nou pa t ko anyen. Nou pa t ko anyen. Bon, aprè fim nan, nou pote l bò katedral pou nou t al mete l sou DVD. DVD, yo pa resevwa l. Yo, non, yo pran l pou yo mete l pou nou. Aprè 5 jou, nou wè l ap vann nan tout lari. Nou pa fè yon goud, non. La n antre nan lavi a la, paske bò katedral, depi w rive bò katedral, e lavi w al aprann. Wi, w al aprann, w al aprann. Tout si ou deyò. Se yon goud w ap bay yon nèg fè yon kopi, tout moun genyen l. Lè n gade nou wè tout moun, nèg k ap vann DVD bò lakay mwen, lè m gade m wè mwen k nan postè a JJM, kòb la pa t enterese m. Se yo te wè m nan lari a. Yo wè w nan lari a. Tout moun ap di, oh, m wè w nan lari, sa k enterese m mwen menm. N al pote fim nan nan Tele Kreyòl, e lè n parèt. Mesye te pran l. Yo pran l wi, men yo pa pase l. E se pou, e se kounya la pa pase l, èske se pou kalite a oubyen yo di Paske moun pa konnen nou, yo pa moun pa konnen nou. Ok. Moun pa konnen nou, yo p ap pase bagay nou ki Non, m pa t panse te rezon sa yo. Men ni, mwen konnen inisyativ Tele Kreyòl la, m pa pral eseye defann Pachou. Ok. Alepòk Matyas te nan, Matyas te chèf nan Tele Kreyòl, li te nan kòmansman Tele Kreyòl. An pasan, m ap ba w yon gwo kout chapo pou ekip Tele Kreyòl la. Si w wè gen tout jèn sa yo lè k ap pouse sinema ayisyen an moute, Tele Kreyòl se youn nan pilye ki ede yo pwopilse sa yo. E petèt ou ka pa t tonbe nan men bon men an, men m pa t panse se te petèt e volonte yo pa t gen. Anpil fwa, ou konn wè w konn bay yon bagay, e yon operatè k ap travay anndan ta eseye jwenn yon ti grate men tankou yon ti salad. M pa panse se direksyon televizyon ki pa t, paske li te ouvè a tout moun nèt pou sa. Sa, se jis yon ti bemòl. Wi, men aprè, te gen yon lòt pwojè n te fè, n te pote l, yo te pase enpe ladan l. Ok. Ou konprann? Epi, nou pote pwojè a. But, ok, pran l lan, nou pa fè kòb la, e pa sa ki te enpòtan, se te wè n nan lari. Se te wè n nan lari a. Ya, nou kòmanse nan lari, moun, gen de twa moun kòmanse ap konnen nou. Bon, kounye a nou di, bon, kòmanse gen de twa moun ki konnen nou, fò nou update. Nou pa gen kòb pou n achte kamera. Se te Master Will, sa m sot voye gwo kout chapo bay misye, epi manman l te voye yon kòb pou li, pou l al nan fakilte, misye di, a, mesye, m fè nou konfyans, m kwè nan nou, m wè nou ka travay. M pa pral nan lekòl la non, m ap envesti l nan nou wi. Oh, misye pran kòb manman l voye pou li, pou l al lekòl, li pral envesti l nan nou. Epi misye envesti l, l achte kamera. Waw, waw, waw. Misye achte kamera ban nou, n ale di mesye, m ba nou l wi, men e nou ki pral met tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou fè plis. Nou di pa enkyete w, n ap travay. Menm si jodi a la yo ka pa ban nou enpòtans, men gen yon lè n ap, nou kwè nan travay nou, n ap enpòtan, n ap fè kòb, n ap fè plis ke sa. So, n achte kamera vre, nou te pote, n al achte l yon kote, yo prèske vòlè, yo manke vòlè kòb la. Bon, bon chans pou nou gwo ponyèt, nou chache yon nèg ki gen gwo ponyèt, l al avè nou, yo remèt nou, nou achte l yon lòt kote. Epi yo vin ban nou kamera, kounye a n mache fè photoshoot. Paske n ap fè videyo, nou p ap fè kòb. Nou pa t konn YouTube. Nou pa t konn YouTube. N ap fè videyo met sou YouTube. But se te yon moun ki t ap jere YouTube la pou nou. L ap fè kòb sou nou, nou pa konnen. Sa vle di, n ap pwodui, n ap bay yon moun pou poste pou nou antanke l ap fè nou fè views. Poutan se te kòb l ap fè. Omwen si misye te di nou, men yon 50 dola mesye. Ou t ap satisfè. Oh, sa t ap enpòtan pou nou anpil. Men fòk ou aksepte echèk pou w ka avanse. Ou konprann? So, n ap plede fè photoshoot. Nou ka al sou plas, ou konn Hugo Chavez. N al sou plas la, mwen m ak JJM frè m, nou fè plis ke 100 foto. Menm yon grenn moun, nou pa pran l pou l ban nou yon 50 dola, pou l ban nou yon 10 dola ayisyen. Nou fè plis ke 10 foto. A tout sa nou kwè nan travay nou. Nou pa kanpe. Se sa. N ap fè foto. Nou lan tout lari, kamera m sou do m. JJM kenbe lens. Pou yo ka wè. JJM, lens lan nan men JJM. Pou ka wè nou gen kamera nan men nou. JJM kenbe lens lan. E pa telefòn. Kamera JJM sou do l pou moun yo ka di nou vin fè foto pou yo. Pou yo ka ban nou, pou yo peye n. N ale, gon, nou te lan yon lekòl. Yo pran nou, y al Fò Jak avè nou pou n al fè photoshoot. Lè n rive Fò Jak, nou met foto atè. Nou fè foto. Yo di lè n rive nan lekòl la lendi, tout moun ap voye kòb vini pou yo pran foto. Menm 10 dola nou pa fè ankò. Nou reziye n. But se konsa travay la te kòmanse, epi, ou konnen, gen kèk ti imilyasyon ki n pa bezwen site non moun ki ban nou l. Men nou pase anpil mizè. Anpil, anpil, anpil mizè, pa manje. E pran wout a pye, moute Petyonvil a pye, nou pa gen kòb kamyonèt. Pou m t achte yon telefòn, se kèt n ap fè. Yon telefòn ki te vann 2000 dola ayisyen, ann di 2000, 10 000 goud. Pou m t achte l, se mache fè photoshoot pou tout moun, pou n te ka fè l. E menm kòb la n pa fè. N ap plede fè videyo, bon, ok, lè n vin konprann konbyen kòb nou fè, nou fè plis ke 4000 konbyen dola ke nèg la manje. Sou YouTube? Sou YouTube pou nou. Ok. So, men, sa yo te ede nou avanse. Aprè, lè nou vin konnen, nou vin konnen YouTube, kounye a la nou pa anba misye ankò, nou vin jere pwòp afè pa nou. Kounye a nou vin fè chanèl pa nou. Ya, chanèl. Non, li te chanèl pa nou. Men misye ki t ap jere l, misye ki te sou li. Ok. Kounye a, se moun ki te ban nou kòb lekòl li a li menm, kounye a ki te di mesye m pa gen pwoblèm, m ap envesti kòb sa nan nou menm. Nou menm kounye a n al achte kamera, n ap fè. Wi, e li ki fè montaj pou nou. E li ki fè montaj pou nou? Wi, sa vle di li menm, li vin nan staff la avèk nou, m pa bezwen mande nou kouman n ap peye l oubyen kouman misye ap benefisye kòb li a. Pa t gen peye. Ok. Nou potko gen kòb. Kounye a, lè nou vin gen chanèl YouTube pa, e pa chanèl YouTube pa nou, paske se pou nou li deja. Nou pran chanèl YouTube la nan men moun nan. Nou pran l oubyen n kite l nan men l, nou fè yon lòt. Nou pran l. Ok, ok, li te kreye AdSense pou l te ka resevwa kòb pou nou. Nou menm nou pa t konn bagay sa yo. Ou konprann? Epi aprè nou vin konn sa, nou retire l. Ok. Kounye a nou gen chanèl YouTube nou. Ou gen kesyon? Non. Mwen apre. Mwen mete m ap swiv nou men m pa konn anyen de misye. Ok, ok. Misye se yon ti granmoun, misye se yon ti jèn. Ah, pa la, mesye, kot sa m lage la, n ap ri m nan, mesye. Nou pran m sèvi ti granmoun. Ou èske w rekonèt mwen? Wi. Ki bò? Oh. Bèl anfòm. Wi, ki moun ki pa konn Bèl anfòm? Non, pa fè sa, monchè. Nan televizyon, li wè w konn la, li kwaze avè w nan bal, li wè w nan pwogram. Misye pa konn al nan pwogram non. Men l wè w. Non, m konn ale, m konn ale. Ou konn al nan pwogram? Wi. M kwè videyo komedyen ou konn fè sou. Non, nou konn al nan ti pwogram. Nou pa ale twò fon non, men. Nou degaje nou. Èske m mèt poze yon kesyon? Ou gen tout dwa w. Bon, wi. Konbyen peyi ou pase pou rive isit? Fò m ta kontwole. Anben, ann start non, ann fè yon gade pou nou wè. Ann pran Ayiti, ou kite Ayiti an 2000. Ok, 2020. 2020. Desanm 2020. Ayiti, Sendomeng, Larisi. Non, poko, poko, poko. Pa konsa? Ou twò vit, ou twò vit. Twò vit, twò vit. Menm lè w pa chanje, menm lè w pa chanje mwa. Ann gade pou nou wè, menm lè w pa chanje mwa, menm lè w pa chanje dat la, ou ka chanje mwa. Wi. Pou di, bon, mesye, m sot Ayiti an 2020. Wi, desanm 2020. Desanm 2020. Ou konprann li byen, ann ale. Desanm 2020. Ok. Desanm 2020. M sot Ayiti desanm 2020. M te gen pou m tounen Ayiti ankò an janvye, a vle di m t ap fè yon mwa. Lè m rive Sendomeng, m wè m pa jwenn pousyè, m pa jwenn anyen. M di JJM, mwen menm m p ap tounen Ayiti non. JJM di non monchè, fò w tounen paske nou gen pwojè nou kòmanse fò n fini yo. M di sa se ou menm. Mwen menm m p ap tounen. Kòm m te gen yon feyton ki te rele Lavi nan Pòtoprens, ki te gentan sou nenpòt 56 epizòd. Kounye a m rele PDG, m di PDG, monchè, E taba n ap choute, pousyè sa m pa ka pran l non. M vin la mwen menm m pa janm jwenn pousyè m p ap tounen non. Misye di, sa w fè m konsa, nou kòmanse yon pwojè w di w p ap tounen, kèt. Jijè m pale lan tèt, pale lan tèt mwen anpil, m di kèt m gen la ap reziye m. Men m te tèlman pa ale, lè m rive lan èpòt la, yo di m p ap ka ale pou tès kowona. M di jijè m wè wè, Bondye pa vle m ale. Kite m rete men non, li di fò w ale. Dam nan di si w vle m ap chanje tikè a pou ou. Ay m renmen gade w, m ka chanje l. M di dam, ou pa t ka kite m al lakay mwen? Kounye a l chanje l pou demen. Oh oh, lè m rive Ayiti, m rive a dizè, tande, m rive a dizè. PDG gen tounaj a inè. A inè, ou konnen, m panse Sendomeng, met ti sandal mwen nan pye m, menm jan Sendomeng. Pousyè. Kèt, on machin pase, pousyè, m di PDG, ou gen 5 jou pou fin choute tout sèn pa m yo. M tounen, tounen. PDG di, non, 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 m di, oh, oh. Bon, chè, se menm jan on fanatik rele m di, Jimmy, m te wè w Sendomeng, m wè w Ayiti. M di, ah, m ap tounen. Li di, m mèt fè tikè pou ou. M di, fè l kounya. M panse misye pa ap jwe, oh oh, li voye l pou mwen. M di PDG men tikè m, m ale. Depi lè sa, m pa janm tounen Ayiti ankò. Epi JJM di, kèt, Jimmy ale, m genlè ap reziye m wi. M ap monte tou. JJM vin jwenn mwen. Li vin jwenn ou Sendomeng. Depi lè sa, Ayiti a m pa janm ale ankò. Pou jiska jodi a. Apre Sendomeng. Ok, de Sendomeng, mwen m fè, m prèske fè 1 an Sendomeng. Ok. Apre, de Sendomeng, e lè m vin wè jan moun yo ap trete mwen, m pa janm gen pwoblèm imigrasyon Sendomeng non, men lè m vin gade m wè zanmi m jan y ap trete yo, m vin pa renmen Sendomeng jan Dominiken ap trete Ayisyen, paske m pa t gen pwoblèm mwen menm Sendomeng. Kote m te rete a se yon zòn rezidansyal, bagay m alèz, men gen de tretman yo ka ba ou menm ou santi sa fè w mal tou. M di m p ap ret Sendomeng ankò, e nan ap gad ki peyi m ta ale. M te gen yon zanmi m ki nou te konn jwe avè l Ayiti, l ale la Turquie, m wè misye ap byen pase, bèl peyi. M di jèm genlè la Turquie l ye wi. Jèm di a m pa prale. M di ann ale monchè, jèm di m pa prale. M di jèm ann ale wi. Desanm ankò, desanm lòt ane an, ok, desanm 2021, jèm ale avan m la Turquie. Paske viza dominiken, m konnen m pa t gen pwoblèm viza, m pa t gen pwoblèm bagay, m toujou, m te gen machin mwen Sendomeng. Lè w lan machin ou, imigrasyon pa kanpe w. M pa janm met viza. JJM li menm li met viza. JJM di w te di m ou prale ou pa t vle ale. Non, avan sa m pèdi 6000 dola ameriken pou yon nèg ki t ap fè m vin Etazini. Oh, ou pran nan fouvaj la tou? Wi, m ba l 6000 dola ameriken. Misye manje kòb la. Li fè m mal, m vann machin mwen. Epi, m vann machin. Li fè l mal, e nòmal l ap fè w mal. E nòmal, 6000 dola. Bon, yon moun k ap viv Ozetazini la, k ap fè kòb, 6000 dola l anpil. Alevwa. 6000 dola. Oh, l anpil. Misye ban m bèl pawòl. Misye fè, wi, misye pran 6000 dola. Men m tande misye lan prizon Lafrans, men li pa sèl lan prizon. Pa tout kòb ou manje tou non papa. Wi. Lè ou menm nan, se dènye moun nan wi li pran. Wi. E tout kòb ou manje, Jérémy sòti. Apre ou sot Sendomeng, kote ou ale? Ok, de Sendomeng, m pase. La Turquie? Ok, m pase Larisi, apre se de Larisi. Larisi? Wi, pase Larisi. Sa w al fè Larisi? E la m te pran, m pran Sendomeng a Larisi. Kouman w fè Larisi kounya? Ki moun ou gen lòt bò a oubyen se yon vwayaj ki lage w la? Vwayaj ki lage m la, apre sa m switch pou. Konbyen tan w fè Larisi? Konbyen tan w fè Larisi? On jou, tankou, just de pasaj. De pasaj, ou te an tranzit, ou te an tranzit. Men lè m rive la Turquie kounya. Men fò m ban nou istwa sa avan. Lè m potko ka ale a, lè m gade m wè JJM lan nèj. M di, oh Jezi, men m poko ka ale m pa lan nèj non. Ou pa konn si nèj la se yon frèt non. E, m wè JJM ap danse lan nèj, bagay ap fè video, nèg k ap ban m viza poko ka ban m viza. M di, misye sa w fè konsa menn? Misye di, fò w tann Jimmy, fò w tann. M di, m pa ka tann ankò. Men lè m rive menm kay mwen fin rive m p ap renouvle l fò m ale. Ale m bezwen ale a lan nèj wi. M di JJM, kilè nèj la ap fini? JJM di, ah, yo di l pral fini. M di, kèt ou mennen. M p ap gentan jwenn nèj. M p ap gentan jwenn nèj. Fò m konn sa k nèj la, m p ap gentan jwenn li non. Oh, aprè 15 jou m wè JJM pa nan nèj, JJM di m li fini, m di, wè. Ou pèdi nèj la. Ou pèdi nèj la. Epi menm kote a, misye, nèg la rele m, li di m, ou jwenn viza? M di, ah, kenbe l monchè, sa k enpòtan m gentan pèdi l. La m reziye m, m ale. La lè n rive la Turquie vre, pou m byen di w, la Turquie se te yon bèl eksperyans pou mwen. Se la Turquie ke m fè plis, m te ka di m fè plis bagay, ke paj mwen yo plis mache. Ok. Gen bon entènèt nan peyi sa yo, gen mwayen pou fè. Ya, e la tout paj mwen yo byen mache. E pou m byen di w, apre tou, e lè sa k te vin gen nèj, jan m te pran nèj la desanm mwen, m pran bon nèj la aprè. An fevriye? Wi, fevriye, nèj kòmanse tonbe, m di JJM, ah, jan bagay la ye a la, m pa, gen lè li vin rèd wi. JJM di, e pa ladan l ou te anvi vini? Bon, nou reziye nou. Kounye a sa k vin pase, JJM te gen rezidans, Mwen menm, m al fè demand rezidans, yo pa ban mwen l. Vin gen twòp moun nan peyi an epi yo chwazi di bagay sa yo. Nan sa pa t anyen non. Epi n tande yo di Kore di Sid ouvè, Ayisyen ka al Kore di Sid. Lè n gade nou wè si n al Kore di Sid nou ka fè plis videyo epi nou ka fè plis kòb. M di JJM, Kore di Sid li ye, JJM di poko. Sa k nan tèt ou menm? Lè nou rive nan peyi sa, nou jwenn Ayisyen parèy nou, nou jwenn lòt moun ki kote n al rete. Ale, ale. Ban m mande nou kounye a, lè n rive lòtbò a jan Sony mande a, èske n rive jwenn jenn ti demwazèl yo, jenn ti mesye? Non, n al rete lan yon zòn sèl nou menm ki nwa. Chak jou nou jwenn yon pakèt blan devan lakay nou ap tann nou sòti pou yo manyen nou. Pou manyen nou? Wi, paske yo pa t konn wè bagay sa. Non, lan la Turquie. La Turquie. Nan zòn nou te rete a. Pa t gen nwa. Pa t gen nwa menm. Ayisyen yo te rete lan pati Ewòp la, nou menm nou te rete lan pati Azi a, paske ou konnen Istanbul lan gwo anpil. Chak jou nou jwenn moun, timoun yo vin kanpe devan pòt nou pou yo tann nou. Men kote nou, ki jan nou fè pou nou lwe kay sa a? Nèg yo sòti a ti kòb yo. Se nan ti kòb yo. Kite l mande. Yo gen dwa gen kòb la nan men yo. Men kite, kite, kite. Yo gen dwa gen kòb la nan men yo. Nou pa bliye, m te gon zanmi m avan. Ok, e sa moun. Ya, nou te gon zanmi nou. E nou te konn travay ansanm. Epi misye kite nou l al la Turquie avan. Na nou menm nou vin jwenn li. Men misye li menm genlè yon zanmi l ki te jwenn kay la pou li sou entènèt, li voye l nan zòn nan. Na misye sèlman nwa epi nou menm nou vini. Men kote l vini an nou pa rete menm kote avè l non, li menm li ka yon 20 minit avè nou. Epi Ayisyen yo rete, Ayisyen yo ka rete yon dezèdtan kote Ayisyen yo rete a. Men èske gen anpil Ayisyen aktyèlman an Turquie? Te gen anpil. Men yo kite apre siklòn nan. Wi, te gen anpil, y ale Kore di Sid. Apre tranbleman de tè la, m kwè. Avan menm sa tou paske imigrasyon t ap ba yo anpil pwoblèm. Menm jan Dominik, yo t ap bay anpil pwoblèm paske la Turquie, la Turquie pa t pare pou yo te, ou konnen lè nou menm Ayisyen, lè nou rive yon kote n se anvayisè, n anvayi. Wi. M konnen te gen anvayi, m gen de twa zanmi m ki t ale. Gen yon frekans ke nou ap poulòp nan yon peyi, yo oblije di bay ti poze a ladan. E gen moun ki, jiska prezan gen des Ayisyen k ap viv an Turquie la ki poko gen papye. Yo te oblije kanpe sa yo tanporèman paske lè moun ki te fèk vini yo te tou ba yo rezidans. Yo te tou ba yo rezidans. Kounye a pwosès la pran plis tan e sa yo ladan. Ou èske w al la Turquie deja? M poko al la Turquie men m gen moun mwen. Mwen menm tou gen moun mwen. Mwen gen moun E mwen, e nan nou, Men bèl peyi. Mwen misye ka ale nan nou tout. Ok, ou al la Turquie deja? Oh! Bèl peyi. Oh! Pou mwen men li k pi bèl. Mezanmi. Ou al la Turquie deja? Non, mwen, yeah, Kote w t ale lan la Turquie? Istanbul. E pase m pase. Ok, Li bèl. Istanbul, Istanbul, li bèl anpil. Konbyen jou, konbyen tan ou fè lòt bò sa? M fè 7 mwa. Wi. Fè 7 mwa. La, ok, la misye gentan fè, la misye sou 4 peyi la? Wi, sou ti peyi Sendomeng. Non, Ayiti, Sendomeng. Non, non, Ayiti pa konte. Wi, Ayiti e peyi. Non, Ayiti l fèt, m konnen, men nan m di w. Peyi, peyi kanmenm. Peyi l, e peyi l. Se Ayiti, Sendomeng, wi, Larisi. Larisi, Larisi, La Turquie. La Turquie. La Turquie, ok, kontinye kounye a. Kounye a de la Turquie, nou pral pati pou Kore di Sid. Ok. Kòman ateri Kore di Sid? Kòman ateri? Non, tande, tande. Kore di Sid la, pou nou ale, fòk nou pran 2 dòz piki. Ok. N al pran premye a, menm jou n al pran premye a, tout moun malad nan kay la. Tout moun. Yo fin ban nou piki. Yo fin ban nou piki. Tout nèg pè kounye a. Tout, non, tout moun malad. Paske piki an rèd. Tout nèg pè. Yo di fòk nou pran 2. Menm gen zanmi m ki pa pran 2, yo peye. Nou te pè pran risk an nou menm. Yo peye, yo ba yo dòz la. Ok. Yo pase pa Etyopi. Ok. Etyopi? Wi. E la w pral pase tou kounye a tou? Non. Ok. Yo pase pa Etyopi ale nou menm n ap tann 2, n ap tann dòz la sou yon mwa ankò lòt dezyèm nan paske li tèlman fò fòk nou tann yon lòt mwa. Lè lòt mwa a rive, nou pran dezyèm nan. Lè dat la rive pou n ale, depi avan sa, yo di n viza nou cancel. Yo cancel viza nou. Epi n gentan achte biyè. Pou n ale depi le 14. Talè Sony, misye gon bagay l di ki fò wi. N al pran, ou di, nou gen 2 dòz pou n pran. Wi, nou pran premye. Nou pran dòz. N al pran dezyèm. Lè n fin pran dezyèm, epi viza n cancel. Ah, viza n pa ka vwayaje la. Nou pa ka ale. E n gentan achte biyè avyon. E n gentan pran vaksen an tou pou sa. Wi, e n gentan pran vaksen an. E dezyèm dòz la, nou gentan pran l? Nou gentan pran dezyèm nan. Kounye a, kisa yo di nou? Nou la, yo cancel, yo di n p ap ka ale. Èske gen anbasad ayisyen nan zòn nan tou? Non, pa genyen. Men sa k pase kounye a la, nou switch tikè a pou Sengapou. Oh! Nou fè demand viza Sengapou. Ayisyen p ap dòmi non. Kiyès ki montre w ki pou w ale? Sou entènèt. Nou fè rechèch la. Nou menm nou sou entènèt la, nou p ap dòmi. N ap chache. Nou switch e Kore di Sid la pou Sengapou. Nou just fè demand viza, lè n gade nou wè yo ban nou l. M di JM yo ban nou l, nou prale. JM di, eh, JP, ou cho? M di, ann ale monchè. Nou tout, nou remèt kay, nou tout pran malèt nou. Nou pran lari. Nou file. Nou te gen vòl 2 zè di maten. Lè nou rive nan èpòt la vre, nou tcheke, nou wè yo ban nou. Yo di nou, yo ban, yo kite n ale, yo ban nou so. Men nou pa konn kote nou prale. Èske nou pale lang sa yo tou? Kòman nou pale? Kijan nou pale? Kijan nou kominike? Kijan nou kominike? An sin. Tik la, tik la. M konn anpil, gen kèk ti bagay m konnen an tik. Ann ale, ann ale. Ok, kijan nou pale? Ki an sin? Salam aleykoum, kanka. Salam aleykoum, salam aleykoum patou. Reponn, reponn, reponn. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Iyim sin nasin sin kanka. Asimi hani. M pa konn sa w di a. Ava mo la. Ava mo la. Ava mo la. Ava mo la. Tande, tande, tande. Pandan w Sengapou a, ki lang ou te pale? Sengapou pale 7 lang. Ki lang ou te pale ou menm? Anglè. Non, gen, Sengapou fèt pa kominote. Ou ka al nan zòn sa la, e chinwa k la, yo pale sèlman chinwa. Ou al nan zòn nan. Men anglè a toujou domine tout kote. Wi, anglè a. Men nou menm nou t al nan zòn, li te chinwa. Manje koulèv, krapo, e te pla sa yo, 5 dola. 5 dola. Ki jan w degaje w? Ou degaje w, pa mal. Ou manje koulèv. Menm jou m rive Sengapou a, m kriye. W ap manje koulèv ak krapo. Pou manje a, ou p ap ka manje. Poukisa gou manje a pa gen oubyen ou twò abitye? Magi, magi, gon kwis poul m pran. Magi sèlman. E kòmsi ou wè e magi a k ap tonbe ladan l. Kout dan magi. Kòmsi tout, e kòmsi yo pran kwis poul la, yo kraze magi a tout anndan l. A, Sengapou a, li rèd. Li di, bèl ti kote. Ok, konbyen tan w fè Sengapou? Kòman Sengapou? Monchè, Sengapou a, li te tèlman, li te tèlman rèd. JJM fè plis tan pase m. W al kite misye kounya? Wi, paske apre yon kèlke tan m di JJM mwen m p ap rete non. Lè w di l rèd se paske w potko ka ajiste w oubyen. Non, viza n te genyen an. Viza n te genyen an, yo pa asepte pou nou lwe kay avè l. Gon pakèt bagay yo pa asepte nou fè avè l. Kounya se nan Airbnb nou rete? Pou yo ba w aksè pou fè l, fòk ou andeyò de peyi an pou w fè demann lan. Anpil bagay. Kounye a la, Sengapou li menm ki, ou jwenn chamo, ou jwenn. Non, Sengapou pa gen bagay sa yo. Kisa w jwenn? Sengapou, se la Chine. Se la Chine, Sengapou ye. Se ant Taiwan e Chine. Chine. Paspò ki pi pwisan nan mond lan, li menm. Kisa w jwenn? Nan zòn sa. Kisa w jwenn ou konnen oubyen ou ka di. Ki esplikasyon ka ban nou de zòn nan? Kisa m te ka di? Ok, m te ka di se yon lye touristik, se yon street, yon vil, yon vil touristik li ye. Pase depi w ap kouri inèdtan ou pa Sengapou ankò, ou Malezi. Depi w lan yon taksi ou wè l ap fè inèdtan avè w, ou pa Sengapou ankò. Li travèse avè w. Ou gentan travèse yon lòt, nan yon lòt peyi. Sengapou, li chè. Li chè, men si w ap travay la, w ap fè kòb. Ou ka fè 3, 3000, 4500. M te prèske fè yon mwa wi. Men JJM fè mwa li menm. Ok. Apre Sengapou, kote n ale? De Sengapou, m pran avyon pou Arabi Saoudit. Moun yo di m konsa. Tande, tande, moun yo di m, tande. Moun yo di m konsa. Fò n pa skip nan story a, story a enteresan. Nou tchak yo twòp. Yo di m fè yon ti bak lejèman. An ban m fè yon ti recap lejèman. Ok. Pou moun yo. Ou fèt Ayiti. Ou fèt Ayiti, Jeremi. Ou antre Pòtoprens. A ki laj ou antre Pòtoprens? N ap fè yon ti recap rapid. 7 an m kwè. Ok. Depi lè w vini, ou etabli w nan Taba, Klèsin. Klèsin. E nan fen ane 2020, ou kite Ayiti. Lè w fin fè filo. Lè w fin fè filo. Pa bliye ke ou te gentan ap milite nan sinema, nan online, nan komedi w avèk JJM. JJM e Kalezo, e tout baz sa, trio sa te toujou frape ansanm. Ou soti la, ou pull up Sendomeng. Lè w pull up Sendomeng, ou gentan jwenn anviwònman w deja, tout ti mesye yo te gentan ou la. Papi G, m vin jwenn Papi G, Jeff 3 wa. Ok. Kounye a la, ou vin anvan JJM, JJM vin jwenn ou. Sendomeng. Sendomeng. Tout kote yo m al avan. Yes. Tout kote. Li pa vle vini, li vini. Tout kote. Ou wè la, si l vini la, l ap di li e mwen ki trennen l Ejip. Ok. Kounye a la, lè ou rive Sendomeng, ou te gen viza w, ou gen, ou gentan etabli w, byen etabli w. Kite misye la se. Ok? Lè w fin etabli w, byen etabli w, ki kote, paske m ap retounen la de Sendomeng lan, m ta renmen moun yo, n ap prete atansyon byen. Kisa k te fè deklik la pou sot Sendomeng ki te di w ke la pa la m ankò, kisa k te di w ke mwen menm antanke atis Jimmy, m ap kite Jimmy? Kisa k te fòse w kite? On segonn wi, paske w te di Ayiti, ki fè lè w vin Sendomeng ou kite Ayiti, ou di mwen jwenn kouran, mwen jwenn dlo, mwen pa jwenn pousyè, mwen gen jwenn entènèt. Se sa k ou te di ou kite Ayiti. Kounye a poukisa w kite Sendomeng pou w al fè tout pakou sa yo? Ann ale. Bèl kesyon. M kite w pale de Sendomeng nan. Ale, kamera sou ou, ouvè kò w. Ouvè kò w. Sendomeng lan, m te alèz. Paske Sendomeng m te gen 2 machin. Paske m te alèz. Nou fè videyo alè, nou manje alè, tout bagay te kòrèk. Men, jan Ayisyen, jan yo te kòmanse ap vin trete Ayisyen yo Sendomeng lan, m pa t renmen l mwen menm. Konprann? Paske ou ka sòti la, ok, se vre ou menm ou ka gen respè, ou fè tout bagay ou, men depi w Sendomeng, jan y ap pale de Ayisyen, w ap santi w frase. Konprann? Se youn nan rezon ki te fè mwen menm m deside di m ap kite Sendomeng. Epi tou m te gen lòt zanmi m yo m wè yo gentan ale, yo swa yo antre Etazini. Premye di w papa, se yon switch nou te bezwen. Nou te bezwen Etazini an tou. Men kòm nou potko ka jwenn li. Wi, anfèt JM di m fwontyè Etazini avèk Ejip, Latiki se fwontyè l ye tou. Kounye a n ap chache. Konprann? Se youn nan rezon ki te fè m plis kite Sendomeng. Se paske jan yo t ap trete Ayisyen yo ki fè m te kite Sendomeng. Men e pa yon lòt bagay, se pa yon, se pa move tretman yo te ban mwen, paske m pa t janm konn jwenn sa Sendomeng. Se rezon sa ki te fè m kite Sendomeng. Ok. E kounye a, apre Sendomeng? Apre Sendomeng, ok. M pran avyon, Punta Cana. Ok. Ki premye peyi apre Sendomeng? Ke m rete. Ke w rive. Ki te objektif ou avan? Kòmsi, like, ki peyi, ann di, ou sot Sendomeng, ou pa renmen tretman yo, ou t ap viv byen la, ou jis pa renmen tretman imigrasyon yo, e kounye a la, kisa k nan tèt ou, ou di men, men destinasyon, ki kote kòmsi ou te vle ale, oubyen ki La Turquie. Destinasyon an te la Turquie. Eksplike n pwosès soti Sendomeng al la Turquie. Pou moun, petèt pou moun ki sa ka enspire lòt moun. Yeah. Al Sen, ok, ale la Turquie an, se te Ok, premyeman, m te byen di w wi paske pou tretman. Apre sa, lè m lè m vin gon patnè m ki rele Lakmen paske nou te konn jwe ansanm, misye ale la Turquie, so m wè jan misye ap viv, m wè jan misye bagay la byen bèl dèyè a, peyi a bèl, misye di m Kanka, tchòk gouzèl. Tchòk gouzèl la vle di byen bèl nan turc la. Li di m Kanka, tchòk gouzèl. Tchòk gouzèl. M di kèt, si l bèl konsa fòk nou ale. M di jijè m, Sendomeng pa ban nou respè a, Ann al nan yon peyi k ap konprann nou plis epi n ka plis avanse nan sinema. Pase tank ou fè eksperyans, se tank ou konn plis bagay. M di sa ka rive lè n rive lotbò a, nou jwenn yon pwodiksyon nou antre ladan l, nou vin entènasyonal kounye a. Se epi nou file. Ok. Lè ou rive la Turquie, e èske ou te gentan gen atant menm jan Sendomeng, ou te gentan konnen w ap jwenn Kalezo, ou te gentan konnen w ap jwenn tèl lòt moun? Ok. Lè ou rive la Turquie, kiyès ki resevwa w? Lightman, paske li t ale avan, depi avan sa li menm. Kiyès ou di? Lightman. Ok. Lightman nan se kiyès? Li te konn jwe avè m, li te konn jwe avè m. Men m pa wè misye avè nou ankò. Wi lontan sa paske se la Turquie li menm. Ou wè m, ou wè m, m konn gade nou epi men m pa. Wi misye ret la Turquie li menm, li la Turquie. Ok, mwen wè l pa avèk nou. Ok, kounya la, Èske ofisyèlman lè w te la Turquie, gen de bagay ou ka chwazi di ou ka chwazi pa di tou sa. Èske ou te ou te gentan gen pwosès pou gen rezidans ou pa? Kòman èske ou te gentan kòmanse avèk pwosès? Mwen te nan yon petisyon. Ou te gentan kòmanse pwosès pou gen rezidans la Turquie? Non, non, la Turquie, oh ok, m panse isi. Non, la Turquie. Ya, ya, m te gentan. Ok. Kounya la, Kisa k fè, kisa k fè ou menm ou kite la Turquie pou al nan next destination ki mennen w, paske ankò yon fwa se journée pa w n ap rakonte pou lòt moun, ankò yon fwa k ap gade, k ap tande, ka enspire tou. Ok, nou tout se Ayisyen, depi w pa t fèt la sou sòl sa a la, ke n ap viv ladan, ladan la se lavi n ap chèche, n ap chèche opòtinite, e ankò yon fwa sa w ap di a la ka enspire yon lòt moun ki vle fè menm wout la tou. Ok, Nou pap di, se sa k fè gen detay nou pap eseye antre ou pa ou dis ladan, men pakou w la li enteresan pou moun ka konnen e ka konekte ak yo tou paske antan kon ayisyen li enpòtan pou nou toujou pataje sa nou konnen. Ok, kounye a ou soti la Turquie, ki kote ki next destinasyon w? next destinasyon an te Kore di Sid. Rezon k fè n te pral Kore di Sid se paske Kore di Sid nou di si n ap fè sinema epi nou travay tou, n ap fè plis kòb. Konprann? Paske depi ou Kore di Sid ou ka fè plis ke 3000 dola, 4000 dola lè w travay. An di si n ap fè 4000 dola lè w travay epi nou tout la kale ansanm, n ap fè videyo lè nou p ap fè anyen, n ap fè plis kòb. An di si sou YouTube nou t ap fè yon 2000 oubyen 3000 dola, epi lè w travay nou fè 3000 dola, li gentan 6000 dola. Epi lè w Kore di Sid tou, se yon peyi ki konekte avèk Etazini, ou ka jwenn plis aksè, tankou ou ka jwenn pou vini pi rapid. An di si w gen rezidans, Si w rive Kore di Sid, ou marye oubyen ou gen yon nonb de tan nan Kore di Sid, y ap ba w rezidans lan. E m panse avèk rezidans lan, depi w fè yon pwosesis pou mande viza, li pa difisil. Nèg yo chache sou entènèt la. Byen rapid, y ap ba ou l. Paske epi tou, si w gen yon nonb de tan ou fè la Turquie, Kore di Sid, ou vin gen paspò a, Etazini san viza. Konprann? E te youn nan rezon sa. Epi gon lòt bagay tou, machin. Lè n ap gade, mwen menm se yon nèg ki renmen woule bon ti machin mwen. Lè n gade m wè Kore di Sid, machin m anvi woule ap vann 4000, 5000 dola. Manman! Wi, pi fò bagay dominiken yo, se la y achte machin. La pa vann chè. Machin yo pa vann chè menm. Nan gade machin nèg ap woule. M gon zanmi m l ale, li di, monchè, m achte yon machin 2023 la, 7000 dola. 8000 dola, tikèt JJM sa bon pou nou nèt. Epi lè n ap gade sinema, lè n ap gade sinema tou evolye la, nou di si n ale, JJM gentan patisipe lan yon fim tik. Paske misye te gentan ale avan m, li te gentan al enskri lan pwodiksyon mwen menm, m te pral enskri aprè. Bon aprè nou te vin pa rete, bon JJM te gentan Lang lan te fasil pou nou ta kapte. Lang lan difisil wi men depi w ap pale avè yo, w ap pale l. Paske m gon patnè m, m gon patnè m, li pa, li. Ou konprann siy nou? Wi, m gon patnè m, li toujou ale, gon kote ki rele Aksaray, yo vann tenis, rad, lè an plede al achte, misye pale lang lan. Misye pale l nòmal, wi. Ok, kounye a, lè w soti nan Turquie, ki bò w ale? Ok, sonje m te di w l te Kore di Sid, nou switch Kore di Sid pou Sengapou. Sengapou. Kounye a, lè n rive Sengapou, depi nan èpòt la, nèg la di m pa p antre non. Paske fòmilè a y ap antre l depi w al ann Afrik, depi w se Afriken, ou p ap ka antre nan peyi sa. Ok, men w pa di se Ayisyen w ye? Non, yo konnen se Ayisyen m ye, men m genlè te mal, m te di wi m al ann Afrik nan fòmilè an. Yo bloke w kounye a? Kounye a lè m rive nan èpòt la, misye di m p ap ka antre paske m t al ann Afrik. Yo pa asepte moun k al ann Afrik antre nan peyi a. M di non, m pa al ann Afrik, gad paspò a pou wè m pa enso. Misye di, misye gade l vre, misye di, wi, ou pa enso, men kijan l fè la? M di, anben, misye di, moun sa yo ka avè w, paske konnen sèl nou k nwa nan ling lan. Li di moun sa yo avè w, m di wi. Lè l rele yo JJM, li gad fòmilè pa JJM lan, li wè pa JJM lan kòrèk, li di, o, anben, gon bagay, misye di, sa m ta fè pou ou la a? M di, anben, gad sa w ka fè, ou konnen nou gen may. Anglè, nou distrè nou, nou menm ke anglè a tèt anba, wi. Nou pale, whatever, whatever, wi. Whatever, n ap di yon bagay kanmenm. Misye di, sa m ta fè, m di, jere m. Misye di, pa gen pwoblèm, epi misye bla bla, epi. Men nou, èske nou konn kote nou prale? Nou gen kay nou prale? Nou potko, nou potko. Lè n rive lan, nou pran yon taksi, nou di taksi a, mennen nou lan otèl ki cheap. Misye di, pa gen pwoblèm, m konn yon otèl ki cheap. Vwala. Lè misye. E nou konbyen ki te ansanm? Nou konbyen ki te ansanm? Nou kat. Nan trip sa? JJM, madanm li, plis yon ti sè JJM, plis mwen menm. Konprann? E nou tout la toujou travay ansanm. Madanm ni yon ti sè l. Wi, nou tout la travay ansanm. M pou kò m. Selibatè, m ap mache pou kò m, frè m. Li pi fasil pou w toujou. Wi, oh, m vole pi rapid. Men JJM oblije gen kòb pou tout moun sa ka fè. Wi, wi. Kite l kontinye non. Kounye a la, nou di, pi cheap, wi, kanka. Li di pa gen pwoblèm, li konn youn. Oh. È a mennen nou lan yon zòn, li mennen nou lan otèl la. Otèl la, 90 dola ameriken. Mat, e, lendi a vandredi. Samdi, dimanch, li 120. DJM. Li pa bon pou nou. Oh, pa bon, ou pa ka al nan lòt. Sa se pa bliye. Pa, e li pi piti. Gen, ok, gen lan zòn nan ou lòt otèl, men yo lan menm nivo, lan menm pri an. Sa vle di lòt otèl yo, kan ti jan pi bagay yo, yo lan 150, 200. Nan rezi, sa vle di de Sengapou. Sengapou m boule plis ke 4000, prèske 5000 dola lan otèl. Men nou te gen kòb nan men nou. Wi, nou te frape. Nou te m pa di w la Turquie, nou te fè, nou te travay la Turquie, nenpòt sa w fè. Nou te fè yon feyton la Turquie te rele Ti Frè m Jalo, te konn ap fè 50 000 pa jou, 50 000 San konte nèg yo fè lòt ti djòb. Kòman kòb Turquie a rele? Kèt, m bliye kòb la. Men èske yo vin chanje l an dola ameriken? Wi, non, nou, kòb nou vini an ameriken epi nou chanje l. Wi, men kòb ameriken an pati, kote nou pase nou chanje l, nou, Tout kote. li sèvi. Tout kote. Sof ke la, Ejip li menm, ou pa ka achte avèk kòb ameriken an. Fò w chanje l. Fò w chanje l. E menm jan avèk, menm jan a Sendomeng. Like, menm jan a Sendomeng, e Non, Sendomeng gen kote ka pran l, men la, Ejip la, ou pa pran l menm nan men w. Fò w al chanje l, fò w al chanje. Ok. Yo pa konn bagay sa avè w. Chanje. Kounye a, kote lè w sòti Ejip, lè w antre Ejip. Non, lè m rive Sengapou, apre yon de tan, m di JJM, m prale, JJM di, o o! JJM mwen m pa prete, paske tout kote mwen k toujou al avan. Non, rezon ki fè w kite Sengapou, se paske w pa t ka jwenn rezidans la? Wi, rezidans. Pas pou rezidans lan, paske pou. Talè, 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 pou n pa break up story a. Paske ou di ke ou te ret nan yon otèl ki te chè. Konbyen jou ou fè la? Konbyen jou ou fè la? Nan otèl sa? Nan otèl oubyen èske ou te gentan jwenn kay ou an fèmen oubyen? Non, nan otèl la nou fè tout tan nou. Konbyen tan? JM fè plis ke yon mwa, mwen menm m te prèske fè yon mwa, m ka rete, m te ka fè yon 22, 25 jou bagay. Se apati de sa ou fè deklik pou al nan next lokasyon lan. Apre sa Arabi Saoudit. Nou peye chak jou. Chak jou. Alright, ann tande istwa la. Kounye a next, ou deside kite peyi a pou ale nan ki kote? Pou n ale. Ok, lè n ap gade sou entènèt la, e mwen k ap chache, m wè m ka aplike pou viza Ejip la. Nou klike. Tèkèdè, tèkèdè, tèkèdè. Kounye a m di JJM, yo di yo p ap ban nou l non. E lan èpòt la lè w rive, y ap ba ou l. M di JJM m prale. JJM di non, ann ale Ostrali pito. M di JJM non. Ok, by the way, lajan, e gon moun ki di li rele lira, lajan. Wi, lira, lira. Thank you, thank you Angelo. Di mèsi, mèsi anpil. Li rele lira. Epi m di JJM di non nou prale Ostrali. M di JJM kijan n ap fè? JJM di ban m kontakte anbasadè ostralyen, ayisyen ki Ostrali a. Lè JJM kontakte misye, na misye di, oh, apa e ti mesye m yo, e kote nou ye la? Nou di misye, nou di kote, misye di, oh! Sa nou fè di la? Tout moun nou di la yo sezi. Paske lè w Sengapou, li, ann di Sengapou gentan gon yon jou anplis la. Sengapou gentan pral gen jodi madi, li pral gen mèkredi, wi li gentan mèkredi. Li di, oh, misye di nou, di nou ta anvi vini, misye di nou men pwosesis la. Ah, lè n gade nou wè pwosesis la, fòk nou ta sòti Sengapou pou n al fè pwosesis la. M di JJM, Ejip tèt dwat. JJM di non, ann switch pou Hong Kong pito. Pou, non, Hong Kong, wi, Hong Kong. Hong Kong, yon bagay konsa. M di JJM, monchè, Ejip la pi bon. Ejip la, m santi Ejip la pi cheap, n ap ka pi alèz. JJM di, oh, m al avan JJM. M pran avyon, frè m. Misye ret nan otèl la. M pran avyon, m ale Arabi Saoudit. Yon kote ki rele Jeden, yon bagay konsa, nan Arabi Saoudit la. Lè w rive, kòman yo konpòte w? Gen moun nwa, gen moun nwa parèy ou? Anglè. Anglè. M moute avyon sa a avèk yon pakèt nasyon toutouni. Oh! Wi, toutouni. Epi yo fè tout tan avyon an ap priye, tèt atè. M gen videyo tout. E ou menm, kòman w ye? Oh, m pa, bon, m pa, m pa. Wi, bon, sa m konnen. Sèl mwen? Kòman w santi w? Sèl mwen, bon, m oh, rete, m pa ka di anyen, m ap gade yo, y ap gade m. Moun yo just pase yon ti rad la epi kouvri devan yo sèlman. Toutouni. Ou menm ou gen tout, ou menm ou gen tout rad mwen sou mwen, bon, m pa. Moun ap gade w kounye a tou. M pa, m pa, m pa menm relijyon. Wi, y ap gade m, lè m rive nan avyon y ap gade m. M ale Arabi Saoudit, lè m rive Arabi Saoudit, yo pran malèt mwen, yo voye l Espay. M pa t konnen. Se lè m rive Ejip, m pral chache malèt, m pa jwenn malèt. M pa ka pale a moun yo. Ejip, moun yo pa pale anglè. Sèl arab la yo pale, m pa pale arab. Ou itilize, èske ou itilize Google Translate kounye a? M ba yo l, yo pa kab. Kòman defann ou nan imigrasyon? Ki ou fè jwenn malèt la kounye a? Kounye a la, se mennen y ap mennen, yo mennen m, chak moun yo mete m, yo di yo pa kapab. Chak moun yo di yo. Lè m resi jwenn yon moun, kounye a la m ap pale avè l sou Google, bagay sa yo. Li di moun al mennen m yon kote, yo ban m yon papye, yo di m y ap chache malèt la pou mwen, m a tounen lan 2 jou. E lè m rive. E papye yo tèt anba. E jan ekriti sa yo fè. Tèt anba. Tèt anba. M gen menm gen, m kwè m gen rezidans Ejip mwen la. Tèt anba wi. Ah, ou gen rezide? Oh, oh, m te gen, m gen rezidans Ejip mwen. Ejipsyen m ye monchè, ou pa ka pale a yon Ejipsyen konsa. Ou pa ka pale a yon Ejipsyen konsa non. Bagay si w fè m yon bagay la, si w bagay si w. Banm ti zoom. Non, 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 m pa gen enfòmasyon pèsonèl nèg la ladan, m pa. Ou pa pran non, ou pa ka wè non. Ou pa pran non. Ou pa ka wè non. Ok, talè, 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 la. Fò ti leve, fò ti leve. Ou pa ka. Ou pa wè non, Jeff ladan. Ou pa ka wè non. Ou pa ka tchiki tchiki tchoun tchak tchoun nan, wi. Ou pa wè non, Jeff. Ah, ok, ok, talè, good. Ok. So, lè yo ba w kat ejipsyen an, li fasil. Wi, li fasil pou fèt. Ou just rive. Men fò w konnen, si w ka konnen, li ka wè l difisil. Kòman w viv, kòman w viv an Ejip? Lè w fèk rive, pa bliye ke ou te pale anglè, kounye a se arab ou ta pale, kounye a ou pa pale arab. Kijan w kominike avèk yo? Lè m rive deyò a, pou m, paske tèt mwen cho, m pa jwenn malèt mwen. M pa gen anyen, tout bagay mwen yo lan malèt mwen. Sèl laptop mwen ki lan yon ti valiz ki lan do m, paske malèt, laptop la li menm m p ap kite l. Tout afè m nan malèt mwen. M jwenn yon taksi, taksi a pa pale anglè, li pa pale anyen, sèl arab la l konnen. M ap di misye pou l mennen m otèl, misye pa konnen sa k otèl la. Nan la misye di m fè yon ti tann, li rele yon zanmi l ki pale anglè. Kounye a m di misye men sa m bezwen, misye di taksi a mennen l, mennen m, mennen m ba li. La lè m di misye m bezwen otèl, kounye a la lè l pale a misye mwen, misye mennen m nan otèl. Yon otèl, misye fè m peye 6000 pounds ki se kòb peyi an, 600 pounds ki se kòb peyi an. Apre lè tèt mwen frèt, m wè se yon bagay ke m te ka peye 10 pounds. Misye fè m bay 600. Bon. Konbyen kòb li ye an ameriken? 600 pounds lan konbyen li ye? 600 pounds lan li ka yon 20 dola ameriken. Non, men, 50 pounds lan ki pa menm. Men anpil pou lòt bò a. Wi, ki li anpil. Li vin anpil. Yon bagay ki te ka 10 wi, li fè m bay 600. Li fè w peye l. Li fè m bay 600. Ou konprann sa e Ejip? Sa e Ejip wi la? Ejip wi. Pako, ou konn sa moun pa janm konprann? Paske ou konnen toujou ansanm, m toujou panse se Sendomeng nou tout ye wi. Non, Ejip, sa e Ejip. Non monchè wè mwen e mwen e mwen ki devan. Poko. On tinedjè m ye banm banm Fout! Banm banm fon. Sa w konn nan fanm? Banm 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 make on nòt monchè. Nan kisa w pral make nòt la? Sa w ye? Jènjan te fout fèt kou. Oh oh. Ebyen ok, nou tou de prale. Nou tou de prale. M ap pale yon fason m ka pale pou ou. Non, ma kite m pale pou tèt mwen. Pale pou tèt ou, eh, jere tèt ou, eh. Vin pran bon kana non. On koko m ye. N ale. Hi baby. Hi sapen Joli. Cheri mwen menm so, mwen menm m prè, m prè, m prè pou m ba w, pou m ba w tout sa m posede, m prè pou m ba w kanè bank mwen, kat de kredi m, kach mwen, tout kòb mwen posede. Pase ou vrèman bèl, ou se yon joli chap, chap. Frennen, frennen, frennen. Nan, m nan kisa m te ye, m kot m fè. Pou yon kou pou fout foure tèt ou se frennen, gen lòt machin k ap vini. Ok Mimi, m fè Excel. Kite lòt machin nan antre. M fè Excel. Kite lòt machin nan antre. Kite l antre. Bonswa bèl pitit. Kite, kite l antre. W ap bat mwen, m ap koze w ap vin foure dan w. Sapen, sapen, m ta renmen gen yon pou m mete lè, pou lè m ap di moun jwa nwèl, m di jwa nwèl avè w, tout bagay, sapen fleri tou blende limyè, mon papa sonè, neve se nou. Dakò, dakò. Bon ok cheri, ou wè pou m montre w, pou m montre w lanmou m menm, menm, lanmou m p ap ede pale l. Ou wè la? Rete! Manni, manni, ou wè? Sa se, se kòb, se, ou wè sa se kat, kat, kat kredi, men, men, men. Poukisa, poukisa w oblije gen tout dosye sa yo? Men, pou, pou w achte, tande, pou w achte kòd la se 04 22, 04 22. Tout, tout, se pou w achte, pou w achte online. E mwen bebe, mwen menm m pa ta renmen ret la ansanm avè w non, m ta renmen gen nimewo w, ban m nimewo w non. Kòmsi pou m ret an kontak ansanm avè w, pou m toujou ap pale avè w, epi pou m, pou m, pou m, lè w ap dòmi, m ap di w bòn nwi. Kòman w rele? Hein? Kote, kote w rete? Ou rete nan zòn nan? Ou, ou bèl wi baby. Kakòp, kakòp. Hein? Ki, ki laj ou? Oh. Bonswa. Hi baby. W ap bat mwen, ou fin pran lajan m ou pa vle pale avè m. Hey! Li bèbè, li bèbè. Lajan m. Mande l kòb, mande l kòb mwen m wè. Sa m konnen, kijan m pral fè, kijan m konnen? Bon, bon, e ou konnen lè w bèbè. Mande lajan m. Kijan m fè konnen l bèbè? Oh, oh. E kòb manman m voye m al dèyè pou peye kay. Kite mele bòbòt mwen, kite mele bòbòt mwen. Lajan m nan ou pran w fouye nan pòch ou a e li m bezwen. Lajan, lajan. Lòt papye, lajan. Lajan m bezwen. Madanm. Polis li fè. Jan polis. Mwen m pa la. W ap zòzò bout bèk wa lajan m mande. Lajan, lajan, lajan manman m. Alo cheri. Bèbè, e bèbè, bèbè, Si m ta di w yon bagay ou pa p kwè m. Ok. Kote w di pati sa fèt li menm? Ejip wi. Ejip. Ejip. Avi, ou wè sa bèl la? Pou mwen menm, Nou mache ak tout travay nou. M panse nou Sendomeng wi. Tout fason m ap gade, m panse nèg yo Sendomeng wi. Non, nou gentan pase yon pakèt peyi sou la wi frè m. So, ki dènye peyi nou rive anvan n rive Ozetazini? Mwen menm oubyen nou tout ansanm? Ou menm. Meksik. Meksik. Meksik, m fè 15 jou Meksik. Non men kote ki jan w fè sot Non, non, kot lòt, misye te gen yon peyi li te rive la, èske se Meksik? Ejip. Lè w sot Ejip, kote w ale? Lè w sot Ejip, kote w ale? Lè m sot Ejip, m tounen Latiki ankò. Paske de Ejip, m p ap ka jwenn wout yo pou m vini, fòk m ta gen viza ameriken pou m ta pase swa lòt kote yo. Nan lè m rive Latiki, Ou retounen la Turquie? M retounen la Turquie. Paske, non, m di, non, lè, Ejip. Ya, e, Ejip, lè m rive la Turquie, m di mwen, avan m ale, m di moun yo, m di jij m, monchè, mwen menm, m fè twòp tan Ejip wi. Ameriken m bezwen ye, Ameriken. E sou Ameriken m ye, kounya la jij m di, bon, poko, bon m di w yon bagay ou menm. Ou pa deside, ou pa deside fè yon poze, m di m ap poze, men lè m rive Etazini m ap fè yon bon poze. Lè m rive Etazini m ap fè yon bon poze. Jij m di, fè yon tan, m di jij m menm Etazini, paske Ejip m alèz wi. Ejip, tout bagay mwen yo, tout bagay, YouTube m ap mache, tout paj mwen ap mache, Ejip pa chè, tout sa m te ka jwenn Ayiti m jwenn yo Ejip. Sof ke Ejip solèy. Solèy la rèd Ejip. 8 è di maten, 9 è di maten la ou pa ka sot nan lari. Tèlman l fè cho. Pifò bagay Ejip se lannwit yo fonksyone. Paske solèy la tèlman cho, ou konnen touris yo se nan lanmè, al, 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 al enjoy paske nan vil nou te rete a te rele Hurghada e sa yo fè la sèlman. Ni travay ki genyen se al tradwi pou moun, pou pale fransè, yo mennen w nan ajans pou travay. But nou menm sa yo pa t pou nou. Paske nou te tou mache a travay nou, men si yon Ayisyen ale, si yon Ayisyen prale Ejip pou l di l pral fè kòb, li pa, pa vrèman. Ok. Konbyen, kòman, kòman entegrasyon ayisyèn nan te ye? Èske w te jwenn anpil Ayisyen an Ejip ki actually ap viv la, ki gen rezidans la, oubyen, I mean, kòman w te wè Ayisyen, èske w te gentan gen yon kominote ayisyèn ki etabli an Ejip ke w te gentan pran pa de yo menm? Non, yon sèl Ayisyen ki te Ejip, ke m te konnen. Se lè m rive, m ekri misye, epi misye di m men kote l ye, misye di pou m vin jwenn li se avyon pou m pran. Nan m oblije pran yon lòt avyon, m al jwenn misye pandan malèt mwen pèdi. Pandan m ap chache malèt la, m oblije al jwenn misye, epi lè m rive jwenn misye, epi misye ban m ling lan, m lwe kay. E malèt la ou pèdi? Talè, malèt ou te gen kay la an Espay la, èske ou jwenn li? Wi, yo te vin ban mwen l aprè yon 15 jou, yo ekri m nan imèl mwen, yo di malèt la tounen. Kote yo ba ou l? M al, m pran avyon, m retounen nan kapital la, nan Kaylo. Ok. Lè w rive an Ejip, pa bliye ke se yon peyi, yo plis pale lang arab. Arab, arab li ye. Ok, ok. Kòman ou aprann kilti peyi a e aprann kòmsi manje, al achte, al nan makèt oubyen al fè sa ou, kijan w rive, kijan w defann ou. Sa enpòtan pou moun k ap tande, ap gade, pou konn kijan ou menm, like, as a smart boy, kijan w rive adapte w rapid, rapid sitou. Ok. E pa bliye m di w Ejip gen pifò bagay ou wè gen Ayiti yo gen yo Ejip, yo sòti an Afrik. E Hurghada kote m ta, ok, si m te rete nan kapital, m te ka pa kapab. Men nan Hurghada kote m al rete a, yo pale anglè, paske se yon vil touristik li ye. Pifò moun ki rete se fransè ki vin la, ameriken ki vin nan vakans. Sa vle di, kit biznis ou te ka antre, ou ka jwenn yo pale anglè la, paske se yon lye touristik li ye. Sof ke sa m te plis renmen, se lè w pral achte kouran. Kouran se menm jan w ap achte ak kat telefòn ou. Kouran w fini la, w di vann mwen 10 dola kouran. Ou fin boule 10 dola kouran nan la, sèl pa w la k etenn nan kay la. Sèl pa w la k etenn, ou repran kat ou ankò, w ale, ou pran nan boutik la, la, ou di boutik la, ou di vann ou, vann mwen 10 dola kouran. 10 dola ameriken, paske m konn se isi n ap viv, 10 dola ameriken, konbyen kòb li ba w nan zòn nan? Li ka ba w yon 500 pounds. 500 pounds. Ase 100 dola ameriken bay 1900 oubyen 1800 pounds, yon bagay konsa. Kounye a, pou lòt, pa egzanp, ou bay pou 10 dola, pou 10 dola kouran sa, konbyen tan la? Konbyen pounds li ye? Non, se di li di 500. 500, wi, nan 500. Ok, 500 pounds sa, konbyen kouran sa ba ou? Ok, tankou mwen menm, klimatizè mache tout tan, frijidè, tout bagay yo mache. Wi, tout bagay nou fò yo nòmal. Li ka fè m yon, li ka fè m yon bon 15 jou, wi. Oh! Li bon. Wi, l ap plis menm. Pase m pa ret lakay mwen, mwen menm e kay jijè m nan m rete nèt. Si w achte pou 100 dola ameriken, l ap prèske, l ap prèske fè w en an, plis 15 an. Oh, 100 dola ameriken, l ap fè yon bon tan. Sa vle di si yon moun gen yon moun isi. Bon, ou pa gentan ouvè kanè bank okenn peyi sa yo? E jijè m ki genyen. Ok. Bon, pa janm chita, on peut fè la. Ah, mwen m pa al fè l. M pa mande m bagay la. Pa trete. Pou yo te ba w rezidans, eskize mwa, eskize mwa. Pou yo te ba w rezidans sa, ki se papye ke w bay pou sa? Depi w gen, depi w vin avèk paspò w, ke ou te gen so ou rantre sou, ou rantre lan peyi a, ou te montre viza yo ba se y ap ba w yon viza, depi w montre l, ou y ap ba ou l. Ok. Yo pa gen pwoblèm pou retire lan peyi yo. Yo pa gen pwoblèm. Ban m mande w. Movie, e, pa egzanp, feyton sa yo n ap jwe yo kounye a. Si w gen akawont kòb sa yo ale, e kijan n fè jwenn kòb sa yo? Ya, yon patnè nou, m gen yon patnè m ki isi an. Ki isi? Epi misye resevwa tout bagay pou nou, misye jere nou. Se misye k ap voye kòb yo ban nou kote nou ye a? Ya, kote nou ye a. E si n bezwen fè kenbe pou nou kenbe pou nou tou, e li kenbe, nenpòt lè nou rele l, li pran apèl. Li se Angelo, m ap salye misye anpil tou. Ok, ya, sa vle di sa ou te. E koute, e kounye a la, e pou fè transfè a, kijan nou fè transfè pou nou? Li voye l nan Western Union. Nèg yo gen paspò, nèg yo gen tout bagay, yo ka resevwa transfè. Ou ka resevwa kòb ou jan w vle. Nenpòt kote. Ou voye l an ameriken, ou ka voye l lan peyi a, yo mande w si w vle l ameriken. E sèl peyi tou ou ka wè Sendomeng la yo mande w si w vle pèso a, yo mande w si w vle ameriken an. Ou gentan konnen w p ap ka achte avè l. Ou di ba w kòb peyi a pito. Non, bon sans, bon, eskize mwen, mesye. Konbyen peyi ou santi w pase pou w rive la? 5, 6, 7. Men non, misye poko rive nan dènye peyi a non. Pou l rive isi, li poko rive non. Wi, e nan dènye peyi a li la. Li poko non. M pase, an Amerik la m pase plis ke 6. Amerika? Wi, lan Amerika. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Non, m pa bezwen di non. M just bezwen dènye, èske ou pa pase zòn Meksik menm? Wi. Se sa m di nou. Dènye peyi a. Dènye peyi a e Meksiko. Men ki kote ou te soti pou rive Meksik? Ou pa bezwen pran Meksik pou isi a. Sendomeng, Sendomeng. Oh, ou te retounen Sendomeng ankò? Wi, m Sendomeng. Ebyen se sa m ap di nou mesye, se pa ko fini. Wi, m te tounen Sendomeng. Lè w sot tout peyi sa yo, epi w retounen Sendomeng ankò. Desanm ankò, desanm, m tounen Sendomeng. Kounye a lè w tounen Sendomeng, ak ki viza w antre Sendomeng? M te gen viza. Bon, l gen rezidans, te gen rezidans. Mesye, talè, mesye, mwen menm k ap tande istwa nou fè m flou. Nou fè m flou. Paske kounye a gen sa fè m flou. M flou, lè misye ap esplike lè l tounen an. Non, m t al al Almay. Avèk. Men se sa m di mesye, nou fè m flou. Paske Ayisyen pa ka pase Almay. M di si Ayisyen pa ka pase Almay, mwen menm, gon bagay ke m fè. M di si yo pral pale de kiyès mwen ye, si m di kiyès mwen ye, y ap klike, y ap wè kiyès mwen ye, yo pa ka pa ban m pase. Nèg yo di yo p ap ba w pase non. M di sa k fè yo p ap ban m pase. Ban m ede misye. Talè mesye, ban m yon minit m pral esplike. Talè ban m yon segonn, ban m yon segonn, Non, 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 ban m yon segonn, ban m yon minit. Mesye, bon, mete tout moun sou poz. Non, non, mesye, ban m yon minit. Non, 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 e mwen k ap pran minit. E mwen k ap pran minit la, mesye, se mwen menm m flou anndan studio a la, m pa met moun deyò. Ou pa bezwen esplike l non. Just ban m pase yo poze w kesyon la pou n ka wè l pou kò w. Ekri pou mwen Sony. Ou sot Ayiti? Wi, Ayiti a mete Sendomeng. Ou pa Sendomeng mwen ale. Ou pa Ayiti? Larisi. Non, Sendomeng? Larisi. Larisi. Non, non, Sendomeng non, se la Turquie anvan. Non, Larisi, Larisi epi. Apre Larisi. E Turquie. Turquie. Apre Turquie. Arabi e Singapour. Singapour. Singapour, apre Singapour. Arabi Saoudit. Arabi Saoudit, apre sa. Égypte. Égypte. Ok, Turquie, tounen Turquie ankò. Talè, talè, talè. La se lè w pral pèdi malèt ou a. Ou Égypte al an Espay, ou tann li, apre tounen bak ankò. Paske zòn sa. Wi, non, non, m ale lan state, m ale lan kote m rete a. Kote w rete a. M gentan gen kay mwen, m gentan etabli m. Paske. E jis aprè yo voye l pou mwen. Talè, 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 talè. Lè w rive la, Lè w rive kote w rive a la, w ap bezwen viza ameriken, swa w ap bezwen pou antre isi. Swa yon viza ameriken pou. Ou p ap jwenn, ou oblije tounen bak. Ya, ou oblije tounen. Apre Arabi Saoudit la. M tounen la Turquie, de la Turquie. Tounen la Turquie. Tounen la Turquie. Nou pase Almay. Tounen la Turquie. Almay kounye a. Apre la Turquie, nou pase pa Almay, de Almay, nou tounen Sendomeng ankò. Li tounen Sendomeng, li tounen Sendomeng ankò. Kijan w antre Almay kounye a? Ok. Antre Almay la, yo di Ayisyen p ap ka pase Almay. M di, kòman fè Ayisyen p ap ka pase Almay? Yo di, wi, yo pa aksepte Ayisyen pase Almay. M di, bon, mwen menm, gon bagay ke m fè. Si m prezante sa m fè, yo p ap ban m pase tou? Nèg yo di, yo p ap ba w pase. M di, ok. E se Ewòp li ye. Almay se Ewòp. Wi, kounye a la, nèg yo di, anben ale. Lè m rive, m rive lan èpòt la, dam lan gad paspò m nan. Li wè so. Li di, li wè so, li wè bagay yo, li di, ou p ap ka pase non. Twòp so. Li di m p ap ka pase, li di m Ayisyen pa ka pase. M di wi m ka pase, moutre m kote yo di m p ap ka pase a. Li di ok talè ba l fè yon apèl, on al rele, yo di voye foto paspò m nan vini. Kounye a la m voye foto paspò m nan vini, dam nan mande m konbyen ki kote m t ap travay, m di m ap travay a tèt mwen, li di kisa kòman m ap travay a tèt mwen an. Li di m kisa m fè, m di m se yon youtubè, m se yon aktè, bagay sa yo. Li di m ba l, ban m ba l non l. Kounye a lè m ba l non an, yo moute l sou konpitè a, li fè oh! Oh! Yon bagay. Li di kounye a la, li voye l ale ba yo nan èpòt Almay la. Yo tcheke, yo di oh! Ba l pase, ba l pase. Bay moun sa pase. Kounye a dam nan di m, ou ka ale wi. Ok, men ou pa rete an Almay. Hein? M te gentan ale, li di m ka pase. Wi, ou rete, ou fè tranzit an Almay. Kounye a li di, ou ka ale wi. Lè m rive Almay vre, lè m rive depi nan avyon an, m wè yo vin pran m. Sipèsta. Ou sote. Oh, kè m kase, m panse kèk bagay ki fè. Wi, yo ba w respè. Depi nan pòt la, m wè polis, bagay sa yo. Yo di m, yo di m bay paspò, bagay sa, epi m wè misye tou sou paj mwen an. M wè nèg, youn nan, te gen 4 nèg, youn lòt 3 polis epi yon lòt moun a vès sou li, bagay sa yo. Men lè m gad telefòn misye, m wè tou misye sou chanèl YouTube mwen an. Nan li di m, li di m felisitasyon, kontinye travay, bagay sa yo. Wi. Kounye a li di m kontinye, epi apre sa yo mete m chita yon kote, m fè tan m ap fè a. Apre sa, m pull up Sendomeng. Oh, ok, ou gon fly. Almay tan, w al Sendomeng ankò. Nan de Sendomeng, nou pase Sendomeng, m pase. Kolonbi. De Kolonbi, m pran avyon. Rezo 9. Monchè, nou pase yon pakèt peyi. De Sendomeng, de Sendomeng, m pran avyon pou, ou ale Kolonbi. M pran avyon pou Kolonbi, m pran avyon pou Kolonbi, de Kolonbi, m pran avyon pou Salvadò. Salvadò. De Salvadò, m pran avyon pou. Ann ale, ann ale, ann ale. Salvadò. M pran avyon pou Beliz. Beliz. De Beliz, m pran pou Meksik. Epi de Meksiko. Destinasyon te Meksiko, e pa pou m te ret Meksiko non. M t al Meksiko, paske lè ou rive Meksiko ou gen rezidans pèmanan, apre yon ti tan ou ka gen paspò meksiken an. Apre sa ou ka al vwayaje tout kote. Monchè, lè m rive Meksik, m ap gade Etazini anfas mwen. Ou wè lanmè, ou wè dlo, ou wè lanmè. M di, ou kwè n ap ret tann, ou kwè n ap ret tann rezidans pèmanan sa a? Ok, mesye, m pa byen konn ki jan w te antre Ozetazini, ann kanpe sou li la. Mesye, nou wè Sony bèl anfòm nan pa yon timoun piti. Misye double w. Misye double w Sony. Ou sa w ap di la? Misye double w nan peyi. Li pa double m ankò. Misye vale m. Paske nan vi m mwen menm m fè 43 peyi. 43 peyi m fè. Pou Ewòp sèlman m fè 26, 24 peyi an Ewòp. Mwen menm. M pase an Almay, m pase tout kote sa. Men gen bagay la pa konn. Bat mwen. Misye bat. Konbyen peyi misye fè la Sony? Oh, men te pral di nou paske lè m te poze misye kesyon an, nou pa konn pou ki rezon m poze. Paske m te tande enfòmasyon de misye deja. Ok. De kote misye ap pase de peyi an peyi, de peyi an peyi. Talè m di misye m pa konnen w non, m ap tande, m ap bezwen tande pawòl nan bouch ou. Ou te pase nan yon peyi kote ke ou te jwe nan èpòt tou. Ou te fè yon aktivite youn nan. Ok. Ou te gen yon fransè ki te vin pale avè w, ki te mande w pou w ale an Ewòp avè l, ou di w non, ou pa pral an Ewòp, se Ozetazini ou bezwen. Wi. Wi ou non? A ben, ok. Mwen m p ap foure zo nan kanal ou twòp. Felisitasyon pou ou. Mwen menm m p ap ba w manti, blòdè. Mesye sa yo bezwen mare m pou mete m nan emisyon sa a tout lè chak madi, jedi avèk yo, li pa posib pou mwen. Men chak kou m vin ladann se enpak m fè. Lòt jou m kraze bouda BT. Paske se vakabon chanpèt mwen ye, se vakabon chanpèt li ye. E fò nou pwofite di BT malad. Oh, sa l gen? Misye bon bagay, m tande l di misye ap poupou. Non, e pa poupou, li dyare nòmal. Wi. Dyare nòmal. BT, kote w ye a, m konn sa pou bwè kamomin, e pran rapadou. Monchè, m ba w, ou soti Ayiti, ou antre Sendomeng, de Sendomeng ou ale Larisi, de Larisi ou ale la Turquie, de la Turquie ou ale Singapour, de Singapour ou antre Arabi Saoudit, de Arabi Saoudit ou tounen nan la Turquie, de la Ejip, Ejip, Ejip. Ou tounen Ejip. Li tounen Ejip. Ban m met Ejip la pou mwen frè m, tanpri souple. Ejip. Ejip la defwa n fè l. Sot Ejip la, ou tounen ankò e la Turquie, de la Turquie ou antre an Almay, ou tranzite an Almay, ou al Sendomeng, de Sendomeng ou ale Kolonbi, de Kolonbi ou ale Salvadò, de Salvadò ou pase Beliz, de Beliz ou tonbe Meksik, de Meksik ou antre Ozetazini d'Amerik di Nò. Waw! Brother, m fyè de ou. Nan 2 zan? Nan konbyen tan misye fè sa? Nan 2 zan edmi. 2 zan edmi. Nan 2 zan edmi ou fè tout sa? Wi, tout sa. A nou fè 2 zan edmi deyò, w ap vwayaje wi. Vwayaje. 18 èdtan avyon, 14 èdtan, 12 èdtan. Èske ou ka enimere konbyen kòb ou depanse an tou pou tout travay sa yo ke ou fè yo? Si m ap di w lan biyè sèlman, li lan 7 a 8 mil dola. Sèlman. Li pa anpil, li pa anpil? Li pa anpil. Sa w di. Non, gen, sa se sa m depanse mwen menm. Gen moun ki, gen moun ki ka just achte pou mwen. Gen fanatik ki sipòte li, ki jis kòmsi, yeah. Paske gen de moun la m konn fin fè yon videyo, li di m, oh sa bon wi, men di m kijan m ka sipòte w. Epi yo just di ok, èske kisa w ap fè nan moman sa, kisa w vle fè? Epi m di men kisa m vle fè epi. Ayisyen kòm etranje? Ayisyen, ayisyen. Ok, ok. Ayisyen k ap viv isi, k ap viv Etazini. Ozetazini. Ok. Men ou menm pèsonèlman, kòman w santi w lè w gen tout enpak sa yo ke w fè, lè w gen tout anplè sa yo ke w pote, komedi ki mennen w kote w ye la jodi a, kòman w santi w? Bon, m santi m, m santi m fyè anpil paske si m te kanpe travay lan, M pa t ap janm la. E sa fè m toujou di yon ti jèn, menm si yo t ap imilye w, whatever sa w ap fè a, jis kwè nan rèv ou. Nenpòt sa w ap fè a, depi w kwè ladan l, fò w renmen l dabò. Whatever sa w renmen, w ap avanse ladan l. E sa fè pa fòse yon timoun fè yon bagay ke l pa renmen. Li te mèt ap fè l, li ka fòse fè l pou ou. Men depi e li k renmen l, w ap wè l fè siksè ladan l. Ou ka wè yon moun te e doktè l te vle, ou di l se enjenyè pou l ye, li ka toujou enjenyè men l pa fè enpak ladan l. Paske gen de bagay li pap chache konnen vre paske e pa sa l te renmen. Si e doktè l te renmen, w ap wè gen yon pakèt bagay l ap chache konnen. Si e sinema l te renmen, w ap wè gen yon pakèt bagay l ap fè. Se sa fè m di yon nèg, kwè lan sa w vle. Kwè lan sa ou ka fè, travay epi w ap avanse. E etan nèg Jeremi, ou pa t gentan rive powèt? Non, nou te konn di, nou te konn di. Tout nèg Jeremi se powèt yo ye. Wi, nou te konn fè ti bagay sa lontan. M pral mande w yon bagay jodi a la, pase ou santi w fyè de tèt ou menm lè w te rive, lè nèg yo, lè polisye yo parèt pou yo pran w lan, lè w sot deyò. Ni lè m rive isi a tou lan imigrasyon. Yo fè w sa tou? Wi, lan imigrasyon, lan imigrasyon, paske m te sou yon viza, m te sou yon petisyon. E pou m te antre isi a sou viza, bagay sa yo, li genlè te sòti, m pa t konnen. Lè m rive lan èpòt la, lè m rive lan bagay la, dam lan di m, lè l fin klike non m, li di m, li di m, e, li di m, li tou wè tout peyi m pase yo. Li di, o. Isi ap fouye. Wi, li di, o, li di, kisa w ye? M di, men kisa m ye, kounye a lè l al tcheke. Menm kote m fin al tcheke a, li di m talè, epi si m wè polis vin pran m, m al yon lòt kote. An aprè tout sa m ap fè, yo pote l ban mwen, non yo bay yo. Yo ba w respè w. Men sa m vle di w la kounye a la. Eskize mwa, tann m di w yon bagay. Mwen genyen 2 jèn an Ayiti ki te mande m pou m fil Biden pou yo. Epi, de twa jou m fin fil pou yo, epi se teknisyen m yo ye an Ayiti. Epi misye chanje estati l, li mete yon lòt foto moun sou estati l. Stati mennaj li, m pa sonje ki sa l te mete a. Epi m te rele li, m di l tande non entèl, pa fè sa paske imigrasyon aktyèlman veye tout sa nou fè. Nou menm ki an Ayiti k ap antre, ki pral fè yon seri de bagay, sitou nou menm k ap vin nan Biden nan, yo veye nou, yo swiv nou, yo gade kisa nou fè. Depi yon moun bay manti, yo kapab pa ba w viza, yo kapab pa kite w vini. Gon bann moun ki ke y ap bloke, te di non Bèlè fò w pa bezwen pè bagay konsa, m tcheke tou mwen menm m di e blòdè. Se pa ou k tcheke, se mwen k fon bagay pou ou. Sa m di w la se mwen pou tande, pa tande pèsonn moun. Paske Ayisyen gon mòd, lè w fin fon bagay, ou annik ba yo wout la pou pase, yo gentan konnen tout bagay pase w. Felisitasyon pou konpòtman w, felisitasyon pou wout ou, paske stati w, se li ki idantite w nan mond aktyèlman, sitou dan la teknoloji. Tout sa nou fè, tout sa yo fè, tout sa nou menm la k ap fè la a nou menm, ki fè nou kanpe la a, ki fè nou kapab ap fè medya entènasyonal rekoni, se paske nou gen yon liy ke nou kenbe. Paske mwen menm se yon granmoun de nou tout ki la a, m toujou ap bay nèg konsèy pou menm bagay la. Pa chanje estati nou, nou menm lòt moun k ap tande m, k ap gade nou la a, Pa chanje stati nou, se stati w ki mennen w la. Menm si w te gen milyon dola nan men w, depi w te fè sa k pa sa, yo t ap jwenn li, wi ou non? Yeah, yo t ap jwenn li. Manti blan. Yo t ap jwenn li. You're right. Wi, se sa pou nou fè. Kounye a, ban m mande w, nan tout pakou w, sa vle di, ou fyè de tèt ou, mwen menm tou m fyè, antanke yon jèn. Wi. Baz, sa w esplike de lavi la, ki pa fasil. Ou konn grenn bagay m al apresye lakay ou, Ou trè fò entèlijan. Paske lè w nan yon staff ki te deyò a. Wi. Paske chak lè w rive nan yon peyi. Ou gade entènèt ou. Ki peyi k ap bon. Sa vle di sa se sa k travay. Se tèt la. E chak lè w rive nan yon peyi, ou pa al fè yon bagay ki negatif. Jodi a ou se fyète m brother. Mwen menm tou. Paske lè w rive nan peyi a. Ou fè sa ki bon an. Wi. Ou travèse pou pase. E m santi m fyè tou lè w rive nan peyi a lè w di nèg yo men sa w fè. Polisye yo te kontinye fè l. Sa vle di se fyète m. E menm si te fè yon bagay ki negatif, ou t ap kraze nou antanke Ayisyen. Kwè ladan l, e m ap di tout jèn tou, jodi a ta sipoze yon egzanp pou anpil jèn. E m ap di w sa, m konn wè w. Si m m ap ba w plis enpòtans, plis valè ke sa m wè la jodi a, ke sa w esplike jodi a. Jodi a se ou devwale m tout bagay yo. Se sa m di w. Paske mwen menm m tande pale de nou, men nou konnen e pa domèn pa m. M ap di w sa sensèman. Domèn ti jèn yo k ap fè evolisyon nan, m pa ba w manti. Mesye sa yo se koz yo menm ki fè m plis. M se moun nan tradisyonèl yo, medya tradisyonèl. Men alè de nèg sa yo m renmen, m oblije antre nan tradisyonèl la ansanm avè yo. M konn wè w, m just renmen w, m di nèg yo funny. Wi, wi, men m tou menm sa moun gade nou. Jodi a m pap gade funny an sèlman. M ap gade efò w. M ap gade w travay ou fè. Ki pa fasil nan 2 zan pou tout peyi sa yo fè. E tout peyi sa ou rive la, sa w ap esplike la. Se pa yon bagay fasil. Fò w gen lang, fò w ta gen lang. Fò w gen lang pou yo. Ou pa gen lang pou yo, e ou viv talè pral di yo bò l toujou. E sa w fè toujou, se pa lajan k fè yo non, se entèlijans ou fè yo. Menm lè malèt ou pèdi, jan w jwenn li, ou tounen bak, jan w retounen ankò, lè w rive yon lòt kote. Men sèl bagay, ou ka swiv, m di tout, m toujou di tout moun sa. Mwen mande tout Ayisyen ki vin nan nenpòt peyi, yo gen yon sèl peyi yo vle vin viv, Ozetazini. Ozetazini. Gen peyi misye di w sa, l te ka viv pi byen. Li di w sa, gen peyi. Wi, Ejip. Ejip, ou gen 100 dola ameriken w ap viv. Ok. Ok. Paske kay pa chè, mwen menm m te anfèm yon kay, tou meble, mwen k retire tapi lan televizyon, tout bagay. E ou konn sa k bèl? E m pral di w klè. Travay misye a, misye t ap fè kòb, l ap touche Ozetazini pou l gen moun ap travay avè l nòmal, pou l viv tankou bòs nan peyi lòt bò a, paske an US l ap touche. Wi. YouTube ap ba misye kòb an US. Se sa k fè m mande l nan ki mwayen ke yo voye kòb ba li pou jwenn kòb sa yo menm. Wi, y ap ba ou l. Whatever, Western Union, sa m al mande, kesyon sa m al mande w la. M fyè se vre, Men gen yon desepsyon kanmenm, oubyen gen yon bagay ki pase w pandan w ap fè feyton yo. Wi, gen anpil, non. E jodi a, kisa k make w ki negatif? Monchè, te gen yon, ok, premye desepsyon nou te pran, se te, ok, m pa ka di sa se yon desepsyon, non. Ok. Malantandi? Yeah. Premye bagay la, nou t ale lan yon bank Fleuryo, mwen Maji Jèb. Nou pral pran yon kòb lan bank nou. Lè n gade nou tèlman wè moun nan ling lan, na nou ale dwat. Nou ale dwat devan pòt la. Nan sekirite a, nou frape. Se di sa k pase? Nou di, ah, monchè, nou pral lekòl la. Eseye gade si w te ka fè nou fè yon ti pase. Yo di, gade yon tenten, nou pa fout wè ling nan la. Ki bò, ki peyi? Bank Fleuryo, Ayiti. Ayiti, ok. Misye di, nou pa wè ling lan? Sa n ye? M di, JM, wè JM. Nou pral travay tande. Wè lè n travay, n ap vin nan JJM. Yo p ap kite nou menm, kite yo p ap kite n pale non. Septanm 2020, pandan moman konfinman, se lè sa Bondye te di, mesye nou travay, ban m pouse nou. Tout moun ret anndan lakay nou menm anba kawotchou ap boule, nou jere al batay n ap fè videyo. Pandan kawotchou ap, moun ap tire, lafimen, moun pa ka sòti nan lari, nou menm n ap fè videyo. Konprann? N ap fè videyo, n ap sòti. Epi menm kote sa tou, nou gen videyo ki tou ale, tout moun ap kòmanse, tout medya yo kòmanse ap poste nou, atis kòmanse ap poste nou, moun yo kòmanse konnen nou, nou kòmanse vin jwenn kèk ti kontra. Nan lè sa, nou te ka di pifò Ayiti a vin kòmanse ap konnen nou. Lè n rive lan bank lan kounya, se direktè bank lan ki pran cheke a bagay la nan men nou, li di ti mesye chita la, ban m al sa nou bezwen fè.